Bonheur Gospel Show, chak jedi 6 è 8 è nan aswè, avèk Sandra Bonheur. Yon emisyon nan twa nivo: ti moman lapriyè, deba sou yon sijè k ap itil ou kòm moun, epi ti moman damou pou sante kè w ak pou bout ou. Live, share, Facebook, next, share. Nou ekskize nou, medam e mesye, pou reta lan, pou koupe live lan te koupe an. Nou ekskize nou oprè de ou menm. N ap mande w pou kapab ekskize nou e remoute ankò, pataje live lan pou nou, silvouplè, de fason pou nou tout kapab rebranche, paske sa, sijè n ap pale a li enteresan, se èske w renmen l? Nou te gen pastè Simon ki te entèveni. Pou moun ki ap monte la yo, se live Sandra Bonheur Gaspo Show ki te koupe. M pa konnen ki pwoblèm ki te poze, èske se o nivo de entènèt lan, men live lan te koupe pou yon rezon ou pou yon lòt. Nou remonte, n ap fè w tande pastè Samuel Marcellus, epi touswit, n ap kapab relanse avèk sijè nou pou aswè a. Avèk Jezi mwen, m ap rive. Maestro, ban mwen kòd, ban mwen kòd, ban mwen kòd. Ban mwen kòd pou m chante kay Bondye, souple. Se pa tan fè ti twonpèt la. Tony, I don't see your live. I shared it. Did you press the round thing? Li fache paske m pa pou li, mesdames et messieurs, se te bien sûr pastè Samuel Marcellus. M ta renmen ou menm ki branche avèk nou, si w live avèk nou, fè nou konnen kòman sa ye pou le moman. Fè nou konnen silvouplè, pou nou kapab konnen èske tout bagay ok. Fè nou konnen souple. Pwoblèm ki te poze, èske se o nivo de. Ok, ok, ok. Nou live, m te bezwen rasire m ke nou live. Ebyen mezanmi, m vrèman dezole wi ke bagay sa y ap pwodui la, m ap jere entènèt, m ap jere stress entènèt pou nou kapab rantre lakay ou pi byen. Se sur ke next week, live lan pral swa lè sa n ap gen yon pi bon wifi. E zanmi nou yo, telefòn nan se 631 645 23 27. Nou ta renmen ou rele nan show a pou di èske w renmen l. Èske si l fè w tout bagay ki pa bon, èske si ou avèk yon moun, li gen yon lòt moun sou ou, ou konnen èske w ap toujou renmen moun sa? Èske w renmen l? Se pa maltrete l, pa fè l sa ki mal. Pastè nou, Sergo, nou te di l mèsi. Pastè Sergo, nou sot di w yon bon mèsi paske ou sot fè yon bon travay. N ap remèsye w paske ou deja fè travay ki gen pou te fèt la. Men se piblik lan ki pral reyaji kounye la pou di kòman yo konsevwa le terme èske w renmen l. N ap tann apèl ou, se le 631 645 23 27. Rele nan show a, rele, rele, rele. E li fache paske li pa, paske m pa pou li avèk de Samuel Marcellus. Enjoy the show, mesdames et messieurs. Jezi se gran pwisans. Samuel nan kay la. An nou louwe Bondye pou sa l ye, pa vre? Se sa l ye. Se vre bon, se vre bon. Kòman m al danse menm? Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Kote w kanpe a, viktwa l asire. Anndan legliz, yon pakèt pèsekitè, men pa bliye kisa Bondye te fè Sòl de Tas. Kretyen legliz yo sèlman priye, veye, epi w ap wè laglwa Bondye. Mesdames et messieurs, nou gen quelqu'un en ligne, quelqu'un sur la ligne. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ou rele bonè Gastro Show. Bonsoir. M antre nan show a paske sijè a enteresan e m anvi di de mo. Ebyen, di m non, di m èske w renmen l, frè Abimael? Ah, bagay la anpil, bagay la anpil. Wè, pale, pale, pale. Pwoblèm nan se lè w renmen moun nan epi moun nan pa renmen w, se la l pwoblèm nan. Men lè lanmou an li resipwòk se yon lòt bagay paske ou ka pase tout vi w ou renmen yon moun oubyen w pase tout vi w w ap fè tout sa k depann de ou pou pwouve yon moun ou renmen l. E pouvi ke moun nan pa renmen w li menm, e p ap gen anyen k ap mache, p ap gen anyen k ap fèt vre. E kòmsi moun ki renmen an, tout sa l ap fè yo pral vin parèt dan le vid, paske bay moun w ap pote l lan pa gen ankenn enpòtans pou li, li pa gen valè pou li. Men depi moun nan renmen lòt lan, ou kapab swiv ke nenpòt ti jès ou fè, moun nan ap santi l byen, l ap santi l alèz nan relasyon an. Alò, mwen menm, tout sa m te kapab di oubyen konsèy m te kapab pote avan ke m ta di yon bagay, se Si w avèk yon moun ou pa renmen l, ou reyalize ke nan tout sans ou pa renmen l, pa ret avè l. Paske kèlkepa w ap fè tèt ou soufri e w ap fè moun nan soufri san rann kont. Paske tank moun nan ap fè pou ou, w ap bezwen fè plis pou w kapab rive nan yon pwen pou w renmen l. Sa vle di, e ou p ap janm satisfè. Men tande, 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 gon bagay la, e gon pwoblèm, ou gen dwa, moun nan gen dwa renmen w oubyen w renmen l, nou pa ka viv e nou pa ka kite tou. Ou nan yon sitiyasyon kote ke Ou vin ou vin un peu egoyis, ou pa vle kite ou pèdi moun nan pandan se tan ou konnen nou pa ka viv la, kisa ou ka fè nan ka sa? Nan ka sa mwen menm map di se pran kou pran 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 desten w an men, kite moun nan al viv kote l santi l ka viv lan epi ou menm tou al viv kote w ka viv lan paske ou reyalize ke wap fè moun sa mennen w pase tout vi l avèk chagren paske li pa alèz vre. E, tankou jan w ap di an, sa konn rive, gen moun ki konn kite ak yon moun epi l pa dakò moun nan al renmen avèk yon lòt moun oubyen l pa dakò moun nan al fè vi l avèk lòt moun. Li konn ap veye moun sa kòmsi a kèlkeswa moun li wè l ye e bagay sa konn pote gwo chòk. Moun konn menm mouri menm pou sa. Alò, si w santi w pa ka viv avèk moun nan, bay moun nan espas pou moun nan fè vi l, mennen vi l nan dimansyon l kapab la. E konsa mwen menm mwen wè l. M pa konn si w wè l konsa tou Sandra. Bon. Paske si genlè fi m renmen an genlè li nan live la. Oh, fi w renmen an nan live la? Piga w kite Evelyne tande non, piga w kite Evelyne tande non. Ebyen, tout oditè yo ap tande w la wi, so ou renmen l. Ebyen, Pa kite Evelyne tande, pa kite kouzin mwen Martine tande, pa kite lòt medam yo tande. Non, yo pap gen pwoblèm. Ebyen, Abimael, se yon plezi pou ke nou te gen w anliy, sa fè nou plezi pou pwen ke ou pase yo, se de bon pwen. E sitou, Abimael, lè ou renmen moun nan tou, fò w viv byen avè l tou. Paske gen moun ki, moun nan renmen l, sitou pa egzanp, fi lan ka renmen moun nan, moun nan jwe sou santiman, l ap fè moun nan soufri. Li pa la pou moun nan, li pa kreye tan, li pa kreye espas pou li a moun nan, pou yo sòti. Bon, sitou kretyen yo, nou wè kretyen, sa k rele lanmou an, jan yo pran l lan, yo pran l trè espirityèl. Kretyen pap sòti, kretyen, menm si mizik lanmou an la, pa egzanp, si pa egzanp m fon mizik lanmou la, bon, m te gentan pa kretyen paske m fon mizik sou lanmou. Alòske, kijan. Yo pa fèt pap menm resevwa w legliz yo. Yo pap resevwa m legliz yo, vwala. Epi Abimael, nou gen lòt moun ki ta renmen rele, nou te gen Abimael ki te rele nan live lan la, se yon chanteur ki ap viv nan Miami. N ap bay yon lòt oditè chans pou l kapab rele. Nimewo a li nan ekran, li nan screen nan, se 631 645 23 27. Merci Abimael pour ton intervention. Merci. Enjoy the show. Ok, nou kontan, nou kontan. Dakò. N ap tann lòt moun rele nan show a, rele, rele, paske bagay la li pral chofe la. E mwen menm m pral met yon ti lanmou, m pral met yon ti mizik lanmou tou piti la, m swete ke moun pa gen pwoblèm avè m pou sa, ou konprann? Wouyy! Èske w renmen l? Èske atis kretyen yo fè mizik lanmou pou moun legliz yo kapab danse lanmou? Danse, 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 souke kò, souke kò. Èske w renmen l aswè a sur Bonheur Gaspo Show? Èske w renmen l? Rele medam e mesye nan le nimewo a li sou ekran rele rele nimewo a sou ekran rele rele kounye a pou di èske si moun nan cheat sou ou si li pran fè pitit sou ou èske w ap ret avè l si w avèk yon fi li fè yon pitit sou ou anndan relasyon an li fè yon pitit sou ou anndan yon relasyon an. Èske w ap toujou renmen l? Mesdames et messieurs, èske w renmen l? Avèk Sandra Bonheur sur Bonheur Gaspo Show, yon emisyon ki cho, cho, cho. Sijè nou jodi a se èske w renmen l? N ap mande w pou kapab rele pou di èske si w nan yon relasyon an gen mizè ladan l, si w nan legliz la y ap pèsekite w, zanmi bò kote w la ap pèsekite w, èske w ap toujou renmen l? Bonsoir à tout oditè, oditris, zanmi ki branche de partout, bonsoir. Nous avons quelqu'un qui nous appelle maintenant. Bien bonsoir, ou sou Bonheur Gaspo Show, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, ou sou Bonheur Gaspo Show, ou dans l'air? Nou gen yon zanmi ki rele men ki gen difikilte pou li pale, ou kapab rele ankò si tout fwa ke ou pa ka tande nou byen. Dakò, nou pèdi moun sa. Ooh! Bagay la cho l cho l cho, èske w renmen l? Se sè Sandra l ye, Bonheur Gaspo Show. Ebyen nou gen yon moun sou liy nan ki rele pou l fè konnen èske l renmen l tout bon, èske l kapab viv avè l. Ou sou Bonheur Gaspo Show, bonswa. Bonsoir Bondye beni nou se sè Esther. Hey Bondye beni w sè Esther, pastè Esther Théodore pa vre? Yes. Ah merci d'être branché, merci aussi d'avoir appelé. Kisa w gen pou nou jodi an pastè Esther? Mwen vle di ke lanmou se yon bagay ki sipòte tout. Ou di ke si yon moun ou marye avèk yon moun, epi moun nan li fè yon pitit avèk yon lòt moun pandan ke l marye avèk ou, èske w ap rete avè l? Wi. Mwen vle di ke sa depan de sitiyasyon an. Si mari mwen rekonèt tò l, li fè yon pitit pandan ke l marye avèk mwen, avèk yon lòt dam, li fè m konnen ke cheri m fè yon erè, mwen te mwen te fè yon tan avèk entèl pandan m marye avè w e gon timoun ki soti nan nan relasyon an. Men m pa avèk entèl ankò, mwen mande w eskiz, mwen pa avèk li ankò, an men m fè yon pitit avèk li. Èske m ap rete avèk li? Wi m ap rete avè l. Paske li rekonèt tò l e li sorry. Men si l ap viv avèk moun nan toujou, m p ap tolere l ladan pou m rete avè l. Men si l rekonèt tò li e m vle pou l pran swen timoun nan, menm jan l pran swen pa m yo, m vle pou l resevwa li tankou pitit li, paske pitit li ke l ye. E depi li vle, depi l mete fi an sou kote pou l kontinye relasyon avèk mwen, m ap rete avè l. Waw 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 quelle bonne femme mwen trè kontan yon si bèl entèvansyon Pasteur Esther e m kwè ke nan bon sans nan bon lojik sa ke w di an li fè sans paske si moun nan dakò pou l avwe w verite an e m kwè ke timoun sa li welcome nan famiy sa e m kontan sa w di an m kwè moun k ap tande la e yo pran nòt yo pran nòt e kisa w ta renmen di avèk jèn nan jenès sa k ap tande w la pastè Nou gen yon jenès k ap renmen men ki pa konn renmen vre, yon jenès lè yo jwenn yon moun renmen yo, yo fè moun nan soufri, yon jenès tou, e kòm m te ka di sa, ki p ap renmen ankò, ki di w lanmou pa egziste. Kisa w ta renmen di a jenès sa k ap tande jodi a? Ok nan jenès lan, sa m ta renmen di jenès lan, ke premyèman mwen vle di jenès lan se pa fòt yo ki fè yo pa konn kisa lanmou ye, se paske ansyen yo pa konn renmen, ansyen espesyalman kretyen yo, yo pa konn renmen. Ansyen yo pa konn sa yo rele lanmou. Yo panse ke si w se kretyen ou renmen ou fè peche. E nan lanmou pa gen kesyon, nan maryaj pa gen limit. So ayisyen yo nou pa kenbe men, nou pa di I love you, nou pa kontinye date. Ou konprann? Se yon afè de lapriyè 24, 24, 24 sou 24, revèy sou revèy, revèy sou revèy, soupè espirityèl, abiye de la tèt o pye, kouvri, epi pa gon relasyon vrèman. Èske w sa m vle di w lan? Pa gon lanmou vrèman. Donk timoun yo pa ka jwenn pou yo aprann. Fò yo wè ke papa yo ap pote flè pou manman yo, papa yo ap soti avèk manmi. Tande wi mezanmi, tande wi. Love mete, ou chita nan legliz, ou ka kenbe men mari w, ou ka kenbe men madanm ou. Èske w konprann sa m vle di w? Love lan sipoze kontinye, fò love lan ap egzèse 24 sou 24 sou lajenès pa wè lanmou an, yo pa konn lanmou an paske yo pa wè l. Paran ayisyen an pa menm di pitit yo I love you. Yo pale a pitit yo, m te fè yon vizyon pou ou, al legliz, tout bagay se baton, baton, pa gen I love you sweetheart, you beautiful. Èske w konprann sa m vle di w lan? Pa gen yon ti dans nan kay lan. Pa gen yon ti danse nan kay lan. Pa gen yon ti mizik womans nan kay lan. Èske w konprann sa m vle di w lan? Timoun yo pa konnen l. Yo pa konnen li. Si gen fòt, e fòt nou menm granmoun yo, nou pa fè li kounye an, ou ka wè ke si nou pa fè li, yo pa ka aprann li. Si yon pastè pa ka byen viv avèk madanm li, w ap wè ke ministè li, Tout moun pa ka fè l. Menm jan avèk kay lan, si manmi avèk papi pa konn lanmou, pitit p ap konn lanmou. So, relasyon kretyèn yo, sa k vin pase, yo pa pale de lanmou. Yo pa bay lanmou. Yo pa egzèse lanmou. Yo panse ke sa l travay, peye bil, se epi m marye avèk ou, m fè lonè, epi se lanmou. E li se fo. Yes, se vre Pastè Esther. E mèsi pou entèvansyon, ou fè yon gran entèvansyon la, e nou di w mèsi pou konsèy ke w pote avèk tout moun k ap tande. Nou kwè ke e bagay la dwe chanje, ansyen yo, sa ki toujou la yo, ki gen yon legliz lan anba men yo sitou, yon ministè, m panse ke apèl la lanse pou ke yo kapab montre jèn yo kòman pou yo renmen, kòman pou yo jere, ebyen, fi oubyen gason ki nan men yo. Mèsi e Pastè Esther pou entèvansyon an. Bondye beni w. Alezi e mèsi ankò yon fwa. Bondye beni w. Se te yon plezi. Bondye beni w. Dakò, hein, dakò. Wi, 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 n ap raple w ke ou sou Bonheur Gastro Show kote ke nou genyen yon sijè pou jodi a, se èske w renmen l? Èske si l fè w yon mal, si li kite w, telefòn nan ap sone, nou gen yon moun sou liy nan, si moun nan fè w yon mal, èske w ap renmen moun sa? N ap mande moun sa kapab pale pou nou sou Bonheur Gastro, bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonswa, bonswa. Ya, bonswa. E retire w bò telefòn ou an. Telefòn w ap tande live lan, retire w bò kote l paske li fè yon eko, li vin jwenn nou avèk yon feedback. Wi, alo, bonswa. Wi, wi, bonswa, bonswa. Se ki kote w ap tande nou? Se ki moun ki rele a, silvouplè? Se Katiana. Hi Katiana, Bondye beni w. Kisa w gen pou w di aswè a sou sijè nou? Mwen nan Massachusetts, m ap tande w. Depi maten m ap swiv show a. Dakò, dakò, dakò. Depi nou kòmanse a, nou te gen yon ti difikilte nan live lan, men nou rekòmanse pou la pli bèl kote ke e sijè nou se èske w renmen l? Èske si w avèk yon moun, li fè yon pitit sou ou la, pa egzanp, l ap ba w manti, èske w ap dakò pou w ret renmen moun sa a? E kòman w jere renmen w? Bon, sa depan. Alò, dèfwa moun nan konn soti deyò l al fè yon pitit. Dèfwa se konn koz jan ke w ap viv avèk mesye a nan kay la. Epi sa konn pèmèt moun nan ale deyò. Epi gendwa yon pitit gendwa tonbe. E konsèy ke mwen ta bay moun ki nan relasyon yo, tankou se pou gade nan tèt ou ki erè w fè, ki jan w viv avèk moun nan, paske dèfwa, ni pou gason, ni pou fi, lè w wè yo ale yon kote, se se youn ki konn koz lòt al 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 fè al fè tenten. Ou konprann sa m di w la? Dakò, dakò. So, yep. So, si mari m ta soti deyò l al fè yon pitit, of course m ap pran l paske dèfwa se se si fot fot la gen pa soti lakay mwen. Paske dèfwa, sitou pou ayisyen yo, yo gen amou kache lakay yo. Yo p ap janm montre moun nan yo renmen l, tout tan se ring hang bagay sa yo. So, se pou m ap gade pou m wè kisa k te fè ki koz mari m te soti epi m ap ranje pye mwen. Dakò, dakò. Mèsi, mèsi, sister, mèsi paske w te branche. E n ap mande w kontinye branche, kontinye pataje pou nou. N ap mande kontinye rele nan emisyon sa aswè a. Èske w renmen l? Mèsi pou entèvansyon w. Nou kontan pou entèvansyon an. E Bondye beni w. Nou gen lòt moun ki ta renmen rele show sa. Nou p ap ka kenbe liy nan twòp. N ap mande w kontinye rele Èske w renmen l aswè a? Se sijè nou, sijè di jou. Nou gen pastè nou ki te entèveni. Li te bay kijan pou w renmen yon moun. Ebyen, ou menm nan lanmou pa w la, Èske si moun nan kite w, pa egzanp, ou Etazini avè l, li al Ayiti, li fè yon pitit pou yon lòt moun kèlkonk, l ap fè w soufri, l ap maltrete w, èske w renmen l toujou? Anndan èske w renmen l lan, èske w ap viv avèk moun sa? Èske w renmen l? Kisa sa vle di pou ou? Do you love him? If you have somebody here in America, right? This person goes to Haiti, right? And get somebody else and get that person pregnant. Will you still be with this person or will you leave this person? Will you still be with this person? Nou gen yon moun ki nan lè. Bonswa, bonswa. Ou branche Bonheur Gaspo Show, ou rele nan emisyon sa. Kisa w gen pou nou aswè a? Byen bonswa. Wi, bonswa, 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 bonswa. Hi, bonswa. Se ki kote w rele, se ki moun ou ye, kisa w gen pou di nou aswè a sou sijè nou, èske w renmen l? Mwen se Judith. Hi Judith. Ki kote w ap tande show sa aswè a, sè Judith? Pennsylvania. Ah bon, moun Pennsylvania yo, Bondye beni nou. Èske w renmen l nan Pennsylvania? Èske w renmen moun ki bò kote w la? Èske w renmen mari w, madanm ou? Èske w renmen zanmi w? Di nou kisa w pote pou nou aswè a nan 2 minit, si sèvant de Dye. Men sa mwen panse, si mwen renmen l, alò sa depan. fò moun nan montre m ke li renmen m pou m renmen moun nan paske renmen. On ti volume silvouplè, w ap pale trè ba, on ti volume. Renmen pa fèt konsa, fò moun nan montre m ke li renmen m pou mwen renmen l paske renmen an li menm se reyaksyon li ye, se pa pawòl nan bouch li ye, fòk moun nan montre m ke li renmen m daprè ke jan moun nan viv avèk mwen epi m kapab di mwen renmen l men m pa ka renmen moun nan epi pou moun nan pa renmen m. Sa se vrè, sa se vrè, sa se vrè. Men souvan wè moun yo konn fou, yo fè kòmsi yo pa konprann. Nèg la gen dwa tonbe damou pou fanm nan, li konnen trè byen fanm nan pa renmen l, li konnen trè byen fanm nan gen dwa gen lòt moun, men se li li renmen oubyen de par, kòman m te ka di sa, de part et d'autre, je peux dire, fi a konn konnen nèg la gen moun epi li di ke li chwazi renmen l. Li di li pa care. Se pa mwen, mwen pa ka renmen moun konsa paske fòk mwen konnen èske moun nan renmen m pou mwen renmen l paske m p ap bay lanmou m konsa paske mwen se yon moun ki trè, si moun hurt mwen sa fè m mal anpil, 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 anpil. So, m p ap renmen konsa. M p ap renmen konsa. M pa kache di w sa, m p ap renmen konsa. Dakò, dakò. Mèsi pou entèvansyon an. Sijè sa w di an trè enteresan. Ou p ap renmen konsa, fò w asire w ke moun sa li renmen w. Mèsi. E nou di w mèsi pou entèvansyon an. Konsèy mwen pou jèn fi yo, avan ke yo renmen yon moun, fò ke yo konnen èske moun nan renmen pa reyaksyon. Se pa pa pawòl non, pa reyaksyon. Paske depi moun nan renmen w, l ap montre w li renmen w, l ap kreye tan pou ou, l ap konnen si w manje, l ap konnen si w dòmi. Dakò. Dakò, mèsi. Nou pa ka kenbe liy lan nèt. Nou tande sa w di an. Tout moun ap tande l. Lè moun nan renmen w, se pou moun nan montre w ke l renmen w. Se yon kesyon de reyaksyon. Mèsi, mèsi. E n ap kite liy lan ouvri pou yon lòt moun kapab reyaji, souple. Dakò, byen mèsi. Èske w renmen l? Nou gen yon lòt moun, nou gen yon lòt moun nan liy nan, nou gen yon lòt moun sou liy nan. Bonswa. Alo, bonswa. Wi, byen bonswa. Se kiyès ou ye, kòman w rele, se kisa w pote pou nou aswè a nan show sa a? Bon, non pa mwen se Sè Fedline, m ap koute nou pou. Ah, sa, genlè sa se premyè dam nan k rele la wi. Hein? Non, m di sa, se la première dame, madame Pasteur Samuel Marcellus. Depi lè show an kòmanse, m toujou branche sou show a. Ah, sa m gen pou m di, bon, depi m piti m toujou tande gon pwovèb ki di lanmou sipòte tou. Mwen kwè ke lanmou sipòte tou, se nan sans kòmsi moun nan tou malad, ou konprann, w ap sipòte moun nan nan malad, w ap sipòte moun nan nan yon pwoblèm ki kòmsi ke li gon difikilte kont li bò kote li, men m pa ka sipòte yon moun kòmsi ke ki al pran yon moun sou mwen pandan m ansanm avè l. Paske kite m di w, lanmou, lanmou, sa k rele lanmou an, lanmou sipoze yon bagay ki dous, pandan se tan li gen sèl ladan l, li gen amè ladan l tou. Men amè a se yon bagay ke n ap sibi ansanm. Men li pa gen afè ki kòmsi pou al pran yon lòt pitit pote ban mwen. Non! Ou ka al pran yon lòt pitit pote ban mwen. So, ou pa pran pitit la? Men se vle di ou pa ka fè pitit. E menm si m pa ta ka fè pitit, daprè Labib, ou sipoze rete ansanm avèk mwen, priye Bondye, ann si ke nou fè pitit. M p ap padone moun sa. M ka toujou renmen moun sa. Men m p ap padone moun sa. Nan ki sans mwen p ap padone? Tankou m p ap bliye. M ka padone l vrèman vre. Men m p ap bliye. Si m pran moun sa, kwè m si w vle Sandra, lanmou sa li p ap janm menm jan an. Yes, yes, yeah. Li p ap janm menm jan an. Paske gen yon bagay, ou ka padone yon moun kòmsi ke moun nan pran yon moun sou ou, li kouche ansanm avèk yon moun sou ou epi that's it. Epi pa gon pitit ki involve. Men gon timoun, gen yon mak ki rete la. Waw, waw. Gon mak ki rete la ke w ap toujou gade timoun nan. Konnen w pa ka al di mari sa pou l m ap pran w wi men w pa ka nan vi timoun nan. Ke l pa bon. Paske se li k fè timoun nan, l oblije pran timoun nan. Waw, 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 se vre, se vre, nou konprann. Lanmou sipoze kòmsi ke se yon moun ke ou chouchoute, ou dolote, ou tolere moun nan. Bon, se pa nan sans kòmsi pou al pran fi deyò m ap tolere w. Paske si mwen menm si m al pran yon nèg deyò a, m fè yon pitit pou nèg deyò a, nèg la pa bezwen m pou lavi. Sandra. Li pa bezwen m pou lajan. Bon, m te mèt pa t menm fè pitit, li pa bezwen m. Li pa bezwen m. Ebyen, sè Fedline, monchè, ou di de gwo pawòl la, nou tande w, e n ap kite liy nan ouvri a lòt moun yo, men, yon grenn bagay ki fè m plèzi ou di la vrèman, si nou menm ki fin al fè l, nèg la p ap resevwa nou, li p ap dakò. L ap mete nou deyò nan kay la. Bon, menm si ta tande ke moun nan bo w sèlman, se yon pwoblèm. Chak jou l ap repete w sa nan kay la. Chak jou l ap di w ke moun nan ou te, ou pa bay ti jan t al bo w. Pa benyen di w pou ti jan ta met do atè. Ou konprann? Ebyen ok, mèsi. Fò w vrèman be careful nan sans la. Tout moun ou wè k ap di ke y ap rete ansanm avèk moun nan, y ap rete, wi y ap rete ak moun nan, men p ap gen bon lanmou ankò. Dakò, mèsi. P ap janm gen bon lanmou ankò paske l ap viv avèk nèg la avèk yon dout. Menm lè nèg lan mande l padon, l ap still viv avèk yon dout. Konsèy m gen pou jèn yo ki deyò a, fè trè atansyon. Kounye a m konnen ke lanmou ki gen kounye a se yon lanmou update. Ou rankontre moun nan nan Facebook, epi moun nan di w menm kanpe nan kònè a, l vini nan kònè a, epi l mennen w lakay ou, epi tout bagay fèt. Epi apre sa moun nan bloke w nan Facebook. Be careful avèk moun w ap rankontre, prefere w prefere w rankontre yon moun nan legliz ou, oubyen yon moun ki konnen moun sa epi li fè w fè konesans avèk moun sa, tan w ap plede rankontre moun nan social media. Se pa sa m pa Dakò, di ke dakò, si w sè rankontre Fedline. avèk moun social media l pa bon. Men Dakò, be sè careful Fedline. nan sans sa. Dakò, sè Fedline, Ok. mèsi. Se te madam pastè Samuel Marcellus, yon gran chantè nan Bwouklin nan, yon gran adoratè ki te rele la. Mèsi pou entèvansyon sa. Se yon bèl entèvansyon. Nou pa ka kenbe l pli long, men monchè sa l ap di yo bon. Nou gen lòt moun sou liy nan. Bonswa. Kisa w ta renmen di sou sijè sa? Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa. Bondye beni w. Se Sister Eveline. Sè Eveline nan kay la. Bondye beni w, Bondye beni w. Yes, mwen nan kay la. N ap salye kèk lòt moun nou wè ki anba live la, nou gen de gran chantè la, Bettenson Constant. Se li menm ki fè spot ou wè w ap tande ki pale de Bonheur Gaspo. Se Bettenson ki fè spot sa yo. Se yon moun ki ta renmen fè spot, ou kapab kontakte li. Se yon moun ki fè bon travay. Bondye beni w Maestro Bettenson Constant depi an Ayiti. Wi Sè Eveline, Bondye beni w. Bondye beni w sister Sandra kòman w ye? Nou trè byen avèk Jezi. Kisa w pote pou nou sou sijè sa a jodi an? Èske si yon moun avè w l al fè yon pitit sou ou, ou renmen moun nan wi, e sa k fè m di èske w renmen l? Si w renmen moun nan èske w dwe tolere tout sa moun nan fè w? Èske si w renmen moun nan, moun nan ka fè w nenpòt sa l vle? Kisa w ta renmen di sou sijè sa a aswè a? Non. Mwen menm, menm si m renmen yon moun, menm si m renmen yon moun tankou de grenn je nan tèt mwen, m pa asepte pou fè nenpòt bagay. Ok. M pa aksepte pou fè nenpòt bagay. Men lanmou di, men lanmou di lanmou est aveugle, lanmou sipòte tout, Non, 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 lanmou aksepte tout. M pa kwè ladan l, m pa kwè nan sa. M pa kwè ladan l. E sa k fè, lè m avèk yon moun, m make sure ke m fè tout sa m sipoze fè pou m pa kite okenn twou vid pou w pa al pran lòt moun. Depi w al pran yon lòt moun, w ap fè pitit fè ke se bezwen w pa bezwen m ankò. Gon moun ki di konsa, gon moun ki di konsa, sa k fè nèg la al fè yon pitit deyò paske ou pa bay nèg la afeksyon. Wi, e, e. Wi, sa konn fèt la, non, sa konn fèt tou wi, men dèfwa tou moun nan, Ou konn fè tout sa w kapab. Edinho Body ki di sa nan live la. Ou konn sa m di w la? Ou konn fè tout sa ke ou kapab, tout sa ou konnen nèg la renmen, tout sa ou konnen ou fè, tout sa ou kapab aprè sa nèg la fè, fè w wè l al fè pitit deyò oubyen l al pran moun nan figi w. Mwen menm depi m fè tout sa m konnen, m konnen m pa an tò, w al fè pitit nan figi m konsa, en en, non. Ou pa bezwen m. Sijè a sansib. Medam yo pa vle tande bagay fè pitit la la menm nan figi yo. Non, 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 pa gen bagay konsa. Ok, si m mal aji avè w, Tankou m pa t byen aji avè w kounya m pèmèt ou al fè yon lòt pitit sa fè w fè 2 manch. Men si m fè tout sa m sipoze fè, si m fè tout sa m sipoze fè, e non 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 m p ap dakò. Alò m ba w Dakò Dakò l'artiste. Depi w di depi w di Evelyne ha, mwen di w ho. Dakò l'artiste Evelyne Pierre. E mèsi. Non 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 non. Mèsi pou M p ap pran sa. Sa m p ap pran. Dakò dakò sè Evelyne. Mèsi pou entèvansyon w. N ap tann yon lòt moun pou kapab vin reyaji sou sijè sa. Thank you pou entèvansyon ou sè Evelyne. Mèsi. Bagay ki rele pran lòt moun nan, yo pa dakò l. Wi, nou gen yon moun sou liy nan ankò yon fwa. Byen bonsoir. Kòman w ta vle pale nan emisyon sa aswè a? Sou kisa w ta renmen pale de, I mean, kisa w ta renmen di sou sijè ke nou ap debat aswè a? Bonsoir, bonsoir Docteur Sandra. Ah, se Pasteur Eddy Zéphir. Bien bonsoir spécialement à vous ce soir. Toute l'émission est à vous, hein. Merci. Merci. D'accord. Mezanmi, ou konn sa k pase, zen an tèlman cho, se yon boutèy dlo glase m pran la pou m met bò kote m pou fè m frèt, paske cho a, cho a gen cho nan cho l. Cho a cho. Cho a cho. Wi, wi, wi. Ebyen, mwen,. mwen wè topic ke nou genyen an la, mwen ta renmen di yon mo sou li, nan sa w ap di an. Bon, mwen menm, mwen panse dès ke yon gason gen kouraj oubyen yon fi gen kouraj pou fè pitit deyò nan yon relasyon ke w genyen, se paske pa gen lanmou. Paske lè w gen lanmou, gen bagay ou pap janm oze fè. Paske kou w gade alyans nan dwat ou an, epi kou w sonje Bondye, gen bagay ou pa ka fè. Amen, amen, amen. Mwen menm, depi lè mwen te, pardon? Non, non, m di amen, w ap byen pale la. Ok, mèsi Doktè Sandra. E ke mwen menm depi lè faktori m te an mach, jistan faktori m fèmen, yon moun konsa, ou fè pitit deyò sou mwen, Bondye di piga w divòse, mwen t ap reziyen m, mwen fè wout mwen paske m pa t ap ka sipòte w nan kay la. M pa t ap ka sipòte w paske gen danje nan sa. Dèfwa w wè yon fi aksepte vin fè pitit a mari w, fi sa a ka tiye w tou. Yes, wi, wi, wi. Paske l ta vle se li k pou gen alyans lan. E dèke yon gason vin aksepte kouche ak madanm yon moun jistan l ba w yon pitit, li ka tiye mari an tou jis pou l gen fanm nan. Wi. Sèke dèke gen pitit deyò pa gen lamou ankò la ditou. Amen, amen. Lanmou an te gentan fini. Paske ou pa pataje lamou. Lanmou se pou yon moun li ye. Waw, waw, waw. Epi ankò, bon gen yon lòt bagay ou te di mwen pa fin sonje l. Se sa sèlman m ka di, lanmou pa pataje. Ou pa ka pataje kò w. Dèke ou ka bay ladan se paske lamou an te fini, bon moun sa a menm si l nan kay la avè w, se lapli l ap pare, l pa mari w ankò, l pa madanm ou ankò. Epi, gen bagay malefik ki egziste ke labib pale de yo, nou konnen l. Moun nan ka menm mete yon pwazon met nan manje w paske m gen sè m, mwen gen sè m, pitit manman m, pitit papa m ki viktim de mari l ki pastè. ki t al fè pitit deyò pandan l nan kay avèk madanm ni. Ebyen sè m nan ap soufri depi lè a pou jiskaprezan. Sè m nan te sot se sot lekòl l ap manje se yon fanm de priyè li ye. Avan l manje a li te priye kont li. Epi se lè l foure kiyè li wè yon bagay vè anba manje a. Lè l rele sèvant lan, li mande kisa k nan manje a k tou vè la epi l pran odè l, odè a santi dwòl. Li di wi, se e dam k avèk pastè a yo ki te ban m pwazon an met nan manje w. Ti sè m, sa vle di ke kèlkeswa moun k ap tande la a, m pa rantre nan cho doktè Sandra pou m di, pou m pase lòd. Dèke mari w gen yon bebe deyò, ou menm oblije fè wout ou epi mande Bondye pou l ba w piki pou w rete pou kont ou. Amen, amen, amen. Se sa m t ap di Doktè Sandra. Mèsi, mèsi. Waw, sa se yon gwo entèvansyon ke nou aplodi entèvansyon sa, paske lanmou pa pataje. Depi w ale vre se paske w te gentan pa renmen l ankò. Sa vle di èske w renmen l lan, epi w reponn pou di non m pa renmen l ankò, paske si w renmen moun nan fò w pa ka al pataje kò pou w al fè pitit deyò pou pote vini. E kretyènman palan, li pa bon. Men nou jwenn anpil moun de nos jours. Mèsi Pastè Edith. N ap kite liy nan ouvri pou yon lòt moun kapab monte an. Antretan, m ap kontinye jis fè yon ti pale sou sa ke Pastè Edith sot di an. Imajine toi vrèman si w se kretyen, nou ap nou ap milite ansanm. M pa wè rezon pou w kite m pou w al pran yon lòt moun sou mwen la epi pou w vin a yon pitit pote ban mwen. Men, gon bagay tou mezanmi, fò nou pridan. I mean, sa pa pridan non, fò nou watch out pou sa tou. Fò nou kapab e panse a sa, dizon, e pa watch out, panse avèk sa. Gen de moun lan, yon fi konn vyole l wi. Gen gason fi konn vyole yo, gen fi gason konn vyole yo. Pa egzanp, ou kapab al priye a moun nan, antre parantèz, epi moun nan, li mete men sou moun sa. Paske nou wè ka sa yo fèt anpil, sitou an Ayiti, gen anpil ti priyè moun nan ale, se konsa ke frè entèl met men sou li, sè entèl met men sou li. Alò n ap di sa, se pa ke n ap avwe e laverite k ap pase anndan legliz, se pa deyò n ap mete sa k ap pase anba tab yo, e pa sa n ap fè la. Men yo konn rive, dans le cas contraire, yon bagay konsa ta rive, mezanmi, kisa n ap fè? Si frè entèl, ou konfye l sè, e, sè entèl ki se madanm ou, epi ou voye l nan jèn nan, epi se konsa, bon, sè entèl vin a yon pitit, lè w gade pitit pa pou ou. Epi tou, kèt, sijè a tèlman fò, m pa wè sa m te ka di ankò. N ap kite moun yo reyaji. Rele, rele cho a, rele pou nou pale. Nimewo a nan screen nan, rele pou nou pale. Sèlman, medam, e, si pitit lan gentan fèt, mezanmi, reziye nou, pran pitit lan. Paske timoun nan pral soufri demen si Dye ve. Fò m di nou ke mwen konnen de timoun k ap soufri konsa. Mwen gen yon zanmi m ki te leve, m pa konn si l anba live lan, li kapab la, mwen pa manti ke n ap bay. Li leve san manman l. N ap pran moun sa pou nou kapab, avan nou bay istwa lan. Bondye beni w, Bondye beni w oditè ou dan lè. Hello? Alo, eskize wi m rele ankò. Dakò, dakò. Paske mwen wè yon kòmèt yon moun mete ki di ke afè kòmsi se afeksyon fi an pa bay li. Mwen jis bezwen bay yon mosyon tou piti, tou kout. Si yon fi gen yon moun sou mari li, w ap wè ke fi an l ap still fè manje, pase, lave e l ap still kouche a nèg la. Pandansetan nèg lan depi w wè l gon lòt fi deyò, afeksyon l ki nivo, li p ap mennen w al manje ankò nan restoran, li p ap soti avèk ou ankò, menm randman l pa ka bay sou kabann ankò. Se sa m te gen pou m di. Madan Pastè Samuel ap kraze show aswè a wi nan men nou la. Madan Pastè Samuel se vre, e pa afeksyon k ap voye w deyò pou al fè tenten. Fi a konn fè tout sa l ap fè yo byen epi nèg la still ale. N ap salye dèyè potorik gason ki sou live la, nou pa ka skip live lan san nou pa salye moun sa yo. N ap salye Maestro Edlova Neptune ki se yon gran maestro, yon gran chanteur ke m soti avè l depi an Ayiti, m konnen l, m te lan menm gwoup avè l, e maestro m li ye, m t al nan konkou chante nwèl ansanm avè l, Maestro Edlova Neptune, li gen yon bèl show nan Facebook tou, fò nou di w sa, bèl show chak 2 zè, chak 2 zè 3 zè li gen yon bèl show. N ap salye fanmi w se fanmi w ki sou paj lan la, ki gen yon bèl show sur lanmou, fanmi, lanmou nan fanmi, li pale de tout bagay sa yo, kwè se bèl show ke l fè. E nou salye w fanmi m se fanmi w, good job. E n ap salye osi Nandy Dessources ki te nan live la, m pa konn si li still la. E li menm avèk Rigo yo bay yon bèl leson nan love lan. Samuel Marcellus n ap salye w. Peterson Jean Jacques, nou pa konn si Peterson an koup deja, nou poko konnen. Nou pa konn si, nou pa ka di si Peterson ka pale sijè sa. Peterson pa rele vre. Peterson pa ka rele paske l pa sa l pral di paske Peterson poko an koup. Peterson timoun toujou. Peterson fò nou fè ti blag nou. So n ap salye Edinho, sa w di an m pa dakò, e pa afeksyon ki pa genyen, konn gen afeksyon moun nan fè sa l vle. Edlova di konsa anpil fi nan atitid voye gason ale. Mezanmi e pa atitid ki voye moun yo ale non. Genyen ki jwenn bon love, genyen ki jwenn tout afeksyon nèt. Malgre sa, li vin twouve fi an pa bèl nan zye l ankò. Let's say li te renmen w la epi w vin jwenn vrèman vre w lage vye kò w, ou lage tete w, kòd tete w nan kay la, w ap mache ti kò a lage, ou pa kenbe kò w. Medam, gade, come on, come on, kenbe kò nou. Lè nou fin fè pitit, ou konprann, mete bòn vant la, bòn vant, mare ti kò nou, kenbe ti kò a, konprann. Lè sa, kounye a nèg la ap toujou wè w bèl nan zye l. Fò m di w tou, sa se flirt ke l ye. E mesye legliz yo pa ta sipoze ap fè l. Pandan m ap di sa tou, m p ap lonje le dwa sou mesye legliz yo sèlman. Gen medam yo tou, lè yo wè mari yo kòmanse ti granmoun nan men yo, mari yo kòmanse pa ka bay bon randman, bon, sa w tande a, y al deyò. Menm o nivo de yon renmen pa egzanp, trè senp, mennaj la te kòmanse renmen avè yo la, byen pwòp, kòmanse ba yo ti kòb yo, e bagay sa yo. Kou mesye an pa gen kòb ankò, l p ap travay, li pa ka bay lajan, bon, e! Medam yo di ti kò l pa bon, n ap jete nou. Sa vle di se yon kesyon de ti kò bon k ap mennen. Pa etone w, medam legliz yo fè sa anpil. Anpil medam legliz rann ke yo kritike medam legliz. Si l renmen a nèg la, nèg la pa ka ba l ti kòb li la, bon l kite. Medam yo pa dakò soufri ankò. Afè sa k rele soufri nan lanmou an, sa pa egziste ankò. Ebyen jodi an nou vin di w, èske w renmen l? Si w renmen l, si l pa gen kòb, fò w toujou renmen l malgre l pa gen kòb. Si l pèdi nan bagay la, jan m te kapab di, rezistans ke l te konn bay la vin diminye, pa egzanp, si l te konn ba w inèdtan e 30 minit li ka ba w, fò w aksepte paske w gentan anndan relasyon an. Si l te konn ba w 20 e 10 minit li ka ba w, reziye w. Si l annik parèt tou se yon minit li ka ba w, reziye w. Ou pa ka kite l pou sa. E si w al kite l pou sa, lè sa w pral, you know, pral kraze fwaye w, timoun pral soufri, tou sa. Gen plizyè rezon ki konn koz relasyon yo ap kraze. Anpil dèfwa se sèks ke l ye. M ap vin fè ti ekspoze sa a pandan ke w ap rele, mete nimewo a pou nou ankò e DJ nou, operatè nou. Nou konnen ke anpil dèfwa anndan relasyon yo, gason yo seksyèlman konn pa ka satisfè fi lan. Sa konn fè fi an ale. Ok. Dèfwa lè fi an ale tou, fi a al fon pitit deyò oubyen l al tonbe nan tout tenten, se sa ki konn laplipa dèfwa koz lan. Men madanm nan konn tèlman spirityèl, mesye a tèlman spirityèl, nèg la tèlman spirityèl, li pa ka satisfè madanm ni. E fi an konn tèlman spirityèl tou, li vin pa ka satisfè mari l. De ce fait, dezòd, dega vin fèt anndan fwaye a, vin genyen sa ke nou rele cheating anndan fwaye a. So we end up cheating because the man cannot satisfy the woman, the woman cannot satisfy the man, and we end up going outside. This create a lot of drama, this break up in a relationship. So guys, if you're in a relationship, oh, nou gen yon kelken an liy, nou gen yon oditè ki sou liy nan, n ap pran l. E n ap mande w pou kapab pale, di tout sa w anvi di, show sa se pou ou aswè a. Yes, alo, alo, alo. Byen bonswa. Mwen oblije retounen rele ankò paske tankou pou medam yo ki gen mari yo, tankou si mari a pa ka fè anyen, sa mari a ta down, tankou si se konn fè inèdtan, li pa ka fè inèdtan ankò, li te 30 minit kapab, li pa ka fè 30 minit la ankò, li vin kapab fè 2 minit, ou kapab siveye mari w nan afè manje paske sa depan de jan mari a ap manje, ou konprann? Si mari a pa manje byen, l ap manke, li pa fèm, li pa fèm. So, se pou medam yo chanje manje mari yo. Tankou fruits de mer ki vrèman bon, tankou k ap ede mari a, si mari a pa ta ka ba yo randman. Se, m rele m bay ti konsèy sa a. Ou konprann? Ok, ok, sè Eveline. Se, fò nou di w sè Eveline se yon enfimyè ke li ye de pwofesyon, gen anpil bagay ke l konnen sur le plan biologique ke l kapab ede vrèman sur yon moun ki pa ka bay randman. Voilà. Men kòm se pa le sujet ke li, non, mwen rantre l jis yon ti parantèz, men m byen kontan ou vini avèk sa tou. Medam yo tande, ba mari nou bon ti manje pou nou ranfòse ba yo, ok? Pa nenpòt manje non, pa nenpòt manje. Se pa konnen yo mèt rele mwen epi m ap ba yo, m ap ba yo, m ap ba yo tout konsèy paske m bon pou sa. Ah, w ap fè m ri, Sè Eveline. Sè Eveline ap fè m ri. N ap salye Stenson Pedro Valery, yon gran chanteur ki nan Miami. N ap salye Hermela Labadie, e yon dam ki te fè yon gran bagay pou mwen. M te fè operasyon nan jenou, l te vin wè m lakay mwen Long Island. M pa janm bliye sa. Lè w fè byen pou yon moun, moun nan pa bliye sa. M pa janm bliye, sèl moun legliz ki te vin wè m nan moman m te fè operasyon an. Sè Emerla Labadie, mèsi anpil pou sa w te fè a. Nandy, rele nan show a. Pa pale sèlman anba live la. Nou rele nan show a pou nou bay ide nou. Gina Bolane, n ap salye sè Gina Bolane ki se yon doktè. Sè Gina, Bondye beni w. Nou gen Gino Bolane tou, ki se frè a sè, tou lè de nan live lan. Bonsoir tout le monde. Si gen moun mwen pa salye, se pa fòt mwen. N ap salye Peterson Grace la Dominique, bon chanteur, bon adorateur. Si gen moun mwen pa salye, pa fòt mwen. Tout bagay yo ap monte nan screen nan. So, you know, m busy nan show a. Pastor Rob, Bondye beni w nan Miami. Li te entèveni semèn dènyè. E Christy Cindy, my cousin. Christy, you there? I didn't see you were there, cousin. Thank you for watching. Please share the live. E n ap di w ke maestro nou Jeff Dachev, bon bagay, li gen yon bon studio, li gen Soprano Studio nan New Jersey k ap bay bon sèvis. Album Peterson Jean-Jacques la, li fè pi fò pati nan mizik yo. So, bon bagay, good job, maestro Jeff. Nou gen plizyè moun ki preche, nou pa ka salye tout moun at the same time. So, as I tell you guys, do not break up because your husband or your wife cannot satisfy you. There's a way to do everything. There's a solution for everything. If you're in a relationship where there is, like, or I can say that if you see that things are going down, it's not the same way it used to be, you have to sit down with your husband, tell, hey, my husband, you don't satisfy me no more. You used to do more than that, much better than that. So now we have to sit down and see how can we help the situation. How, kisa nou ka pote kòm chanjman nan bagay yo. Nou ka fè ti remèd, nou fè bagay yo chanje. E si ou menm tou gason an, ou wè fi an pa satisfè w jan l te konn satisfè w, pa al chache yon satisfaksyon deyò. Ou marye avè l, ou nan relasyon avè l, pa al fè pitit sou li. Paske depi w al kouche yon lòt fi sou li, ou pral end up ansent lòt fi a, ou pral pote yon pitit nan relasyon an. E èske w renmen l? Se sijè an sa, èske w renmen l? Si w renmen l, ou pa ka kraze kè l. Si w renmen l, ou pa ka brize kè l. N ap tann reyaksyon, kontinye rele bay ide, paske gen anpil moun k ap viv moman sa yo. Mwen konnen yon relasyon, timoun nan vin soufri, timoun ki fèt deyò a vin soufri, kote ke yon gason ki te gen yon fi, li gen bon madanm li, l al fè yon pitit ayè, timoun nan vin ap soufri, timoun nan vin arive demwazèl, li di w li santi dèfwa l ta tiye tèt li paske l ap viv mal, l ap viv san manman l, san papa l, li end up rete avèk yon moun ki ap okipe li, paske papa pa ka mennen l nan mezon an, li pa ka mennen l anndan fwaye a. So, si tout bagay sa yo te prevni, timoun nan ki vin fèt la p ap soufri. Yon timoun ki andeyò yon maryaj, yon timoun ki fèt nan yon sitiyasyon konsa, timoun sa ap fè tout vi l, psychologically, timoun nan ap soufri. E demen si Dye ve, sa pral koz timoun sa ka commit suicide. Li ka suicide tèt li, you know. The result of this can be, you know, can be, li kapab suicide. An bon franse, m kwè se suicide, se sa. Li kapab tonbe sou suicide. Donk, sa vle di fò nou evite pou nou kapab rive nan stad sa, fè timoun nan vin deprime. Anpil timoun nou tande ki tiye tèt li, most of the time, se sa yo ki fè sa. Fanmi lan vin divize, timoun nan ap viv apa, dèfwa l ap pase mizè ka bèlmè a, li pa ka pale, li pa ka, li pa gen lavwa o chapit, li vin pase mizè. Donk, èske w renmen l, se pa al deyò, pa kite sa. E medam yo, sonje m sot di nou tou, ti lajan bon se vre, men si nèg la pa ka ba w kòb ankò, reziye w, ou gentan anndan fwaye a deja. Ou pa ka kite fwaye a paske moun nan pa ka ba w lajan pou w al deyò. Sa sa vle di? Ou te marye avè moun nan, moun nan vin pèdi djòb li. Poutèt sa w pa kite mesye yo, men pou mesye yo la mwen menm, pou nèg yo. Dèfwa anpil fi fè mesye yo pase mizè tou. Anpil fanm fè nèg yo pase mizè, yo mete nèg. Mezanmi e. Aswè, avèk Sandra Bonheur, yon emisyon nan 3 nivo, ti moman lapriyè, deba sou yon sijè k ap itil ou kòm moun, epi ti moman damou pou sante kè w ak boubout ou. Ah wi. Wi, èske w renmen l? Nous sommes de retour. N'oubliez surtout pas que vous êtes branchés Bonheur Gaspo. Et c'est une émission qui est là pour vous satisfaire, pour vous plaire. Et nous, nous sommes dévoués pour vous apporter de la joie, du bonheur. Comme nous avons dit toujours, le bonheur. Au travers de ce show, vous allez trouver le bonheur. Cherchez le bonheur, c'est brancher Bonheur Gaspo Show. Bonheur Gaspo Show, èske w renmen l? Èske si w renmen l, l al fè yon pitit ann Ayiti sou ou, oubyen li avè w, li fè yon pitit Etazini sou ou, èske w ap rete avè l? N ap fè w tande yon ti mizik pandan ke n ap tann apèl ou, apèl ou rele show sa. Ok, n ap retounen avèk sijè nou ankò yon fwa. Èske w renmen l? Fò nou di nou pral boukle. Si toutfwa nou pa ta gen apèl ankò, nou pral boukle e nan sijè sa. Pandan ke nou pral fè w tande Bishop Philus Nicolas ki te pote yon ti detay pou ou. Bishop Nicolas te pote yon ti detay pou nou sur l'amour jodi a. Se l'amour. M ta renmen w ekri anba live lan. L'amour, l'amour, l'amour. Pa ale non. Tande sa Bishop Philus Nicolas pote pou nou sur l'amour pandan ke nou pral konkli avèk sijè a. Chers amis du Facebook, c'est un privilège pour moi d'être avec vous aujourd'hui sur le programme de Dr Sandra Bonheur. Elle m'a invité à dire quelques mots sur l'amour. On ne peut pas parler de l'amour sans décrire l'amour. Le français dit j'aime mon chien, j'aime mon chat, j'aime ma maison, j'aime ma femme. Tandis que le grec, il y a une expression pour chaque façon, chaque personne ou chaque manifestation d'amour. Il y a Eros, l'amour qui se développe par l'attirance. Il y a Phileos, l'amour qui se développe par l'habitude. Mais il y a aussi l'amour agapé qui se développe par le divin, l'amour divin. Donk, si Avèk Jezi mwen, m ap rive. Maestro, ban mwen kòd, ban mwen kòd, ban mwen kòd. Ban mwen kòd pou m chante kay Bondye, souple. Se pa tan fè ti twonpèt la. Tony, I don't see your live. I shared it. Did you press the round thing? Li fache paske m pa pou li, mesdames et messieurs, se te bien sûr Pastè Samuel Marcellus. M ta renmen ou menm ki branche avèk nou, si w live avèk nou, fè nou konnen kòman sa ye pou le moman. Fè nou konnen silvouplè, pou nou kapab konnen èske tout bagay ok. Fè nou konnen souple. Pwoblèm ki te poze, èske se o nivo de Ok, ok, ok. Nou live, m te bezwen rasire m ke nou live. Ebyen mezanmi, m vrèman dezole wi ke bagay sa yo ap pwodui la, m ap jere entènèt, m ap jere stress entènèt pou nou kapab rantre lakay ou pi byen. M se sur ke next week, live lan pral swa lè sa n ap gen yon pi bon wifi. E zanmi nou yo, telefòn nan se 631 645 23 27. Nou ta renmen ou rele nan show a pou di èske w renmen l. Èske si l fè w tout bagay ki pa bon, èske si w avèk yon moun, li gen yon lòt moun sou ou, ou konnen èske w ap toujou renmen moun sa? Èske w renmen l? Se pa maltrete l, pa fè l sa ki mal. Pastè nou, Sergo, nou te di l mèsi. Pastè Sergo, nou sot di w yon bon mèsi paske ou sot fè yon bon travay. N ap remèsye w paske ou deja fè travay ki gen pou te fèt la. Men se piblik lan ki pral reyaji kounye la pou di kòman yo konsevwa le terme èske w renmen l. N ap tann apèl ou, se le 631 645 23 27. Rele nan show a, rele, rele, rele. E li fache paske li pa, paske m pa pou li avèk de Samuel Marcellus. Enjoy the show, mesdames et messieurs. Jezi se gran pwisans. Samuel nan kay la. An nou louwe Bondye pou sa l ye, pa vre? Se sa l ye. Se vrè bon, se vrè bon. Kòman mal danse menm? Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Kote m kanpe a, viktwa m asire. Anndan legliz, yon pakèt pèsekitè. Men pa bliye kisa Bondye te fè sòl de tas. Kretyen legliz yo sèlman priye, veye, epi w ap wè laglwa Bondye. Li fache paske m pa pou li. Li te vle mwen bò kote li. Avèk Jezi, m ap gen bon lavi. Ak Satan, lavi m ap detwi. Mesdames et messieurs, nou gen quelqu'un en ligne, quelqu'un sur la ligne. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ou rele bonè Gaspo Show. Bonsoir. M antre nan show a paske sijè a enteresan e m anvi di de mo. Ebyen, di m non, di m èske w renmen l, frè Abimael? Ah, bagay la anpil, bagay la anpil. Wè, pale, pale, pale. Pwoblèm nan se lè w renmen moun nan epi moun nan pa renmen w, se la l pwoblèm nan. Men lè lanmou an li resipwòk se yon lòt bagay paske ou ka pase tout vi w ou renmen yon moun oubyen w pase tout vi w w ap fè tout sa k depann de ou pou pwouve yon moun ou renmen l. E pouvi ke moun nan pa renmen w li menm, e p ap gen anyen k ap mache, p ap gen anyen k ap fèt vre. E kòmsi moun ki renmen an, tout sa l ap fè yo pral vin parèt dans le vide paske bay moun w ap pote l lan pa gen ankenn enpòtans pou li, li pa gen valè pou li. Men depi moun nan renmen lòt lan, ou kapab swiv ke nenpòt ti jès ou fè, moun nan ap santi l byen, l ap santi l alèz nan relasyon an. Alò, mwen menm, tout sa m te kapab di oubyen konsèy m te kapab pote avan ke m ta di yon bagay se, Si w avèk yon moun ou pa renmen l, ou reyalize ke nan tout sans ou pa renmen l, pa ret avè l. Paske kèlkepa w ap fè tèt ou soufri e w ap fè moun nan soufri san rann kont. Paske tank moun nan ap fè pou ou, w ap bezwen fè plis pou w kapab rive nan yon pwen pou w renmen l. Sa vle di, e ou p ap janm satisfè. Men tande, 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 gon bagay la, e gon pwoblèm, ou gen dwa, moun nan gen dwa renmen w oubyen w renmen l, nou pa ka viv e nou pa ka kite tou. Ou nan yon sitiyasyon kote ke Ou vin ou vin un peu egoyis ou pa vle kite ou pèdi moun nan pandan se tan ou konnen nou pa ka viv la kisa ou ka fè nan ka sa? Nan ka sa mwen menm map di se pran kou pran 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 desten w an men, kite moun nan al viv kote l santi l ka viv lan epi ou menm tou al viv kote w ka viv lan paske ou reyalize ke wap fè moun sa mennen w pase tout vi l avèk chagren paske li pa alèz vre. E, tankou jan w ap di an, sa konn rive, gen moun ki konn kite ak yon moun epi l pa dakò moun nan al renmen avèk yon lòt moun oubyen l pa dakò moun nan al fè vi l avèk lòt moun. Li konn ap veye moun sa kòmsi a kèlkeswa moun li wè l ye e bagay sa konn pote gwo chòk. Moun konn menm mouri menm pou sa. Alò, si w santi w pa ka viv avèk moun nan, bay moun nan espas pou moun nan fè vi l, mennen vi l nan dimansyon l kapab la. E konsa mwen menm mwen wè l. M pa konn si w wè l konsa tou Sandra. Bon. Paske si, genlè fi, genlè fi m renmen an, genlè li nan live la. Oh, fi w renmen an nan live la? Piga w kite Evelyne tande non, piga w kite Evelyne tande non. Ebyen, tout oditè yo ap tande w la wi, so ou renmen l. Ebyen, Pa kite Evelyne tande, pa kite kouzin mwen Martine tande, pa kite lòt medam yo tande. Non, yo pap gen pwoblèm. Ebyen, Abimael, se yon plezi pou ke nou te gen w an liy, sa fè nou plezi pou pwen ke ou pase yo, se de bon pwen. E sitou, Abimael, lè ou renmen moun nan tou, fò w viv byen avè l tou. Paske gen moun ki, moun nan renmen l, sitou pa egzanp, fi lan ka renmen moun nan, moun nan jwe sou santiman, l ap fè moun nan soufri. Li pa la pou moun nan, li pa kreye tan, li pa kreye espas pou li a moun nan, pou yo sòti. Bon, sitou kretyen yo, nou wè kretyen, sa k rele lanmou an, jan yo pran l lan, yo pran l trè espirityèl. Kretyen pap sòti, kretyen, menm si mizik lanmou an la, pa egzanp, si pa egzanp m fon mizik lanmou la, bon, m te gentan pa kretyen paske m fon mizik sou lanmou. Alòske ki, kijan. Yo pa fèt pap menm resevwa w legliz yo. Yo pap resevwa m legliz yo, vwala. Epi Abimael, nou gen lòt moun ki ta renmen rele, nou te gen Abimael ki te rele nan live lan la, se yon chanteur ki ap viv nan Miami. N ap bay yon lòt oditè chans pou l kapab rele, nimewo a li nan ekran, li nan screen nan, se 631 645 23 27. Merci Abimael pour ton intervention. Merci. Enjoy the show. Ok, nou kontan, nou kontan. Dakò. N ap tann lòt moun rele nan show a, rele, rele, paske bagay la li pral chofe la. E mwen menm m pral mete yon ti lanmou, m pral mete yon ti mizik lanmou tou piti la, m swete ke moun pa gen pwoblèm avè m pou sa, ou konprann? Wouyy! Èske w renmen l? atis kretyen yo fè mizik lanmou pou moun legliz yo kapab danse lanmou. Danse, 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 souke kò, souke kò. Èske w renmen l aswè a sur Bonheur Gospel Show? Èske w renmen l? Rele, medam e mesye, nan le nimewo a li sou ekran. Rele, rele, nimewo a sou ekran. Rele, rele kounye a pou di, èske si moun nan cheat sou ou, si li pran, fè pitit sou ou, èske w ap ret avè l? Si w avèk yon fi, li fè yon pitit sou ou, anndan relasyon an, li fè yon pitit sou ou, anndan yon relasyon an. Èske w ap toujou renmen l? Mesdames et messieurs, èske w renmen l? Avèk Sandra Bonheur sur Bonheur Gospel Show, yon emisyon ki cho, cho, cho. Sijè nou jodi a se èske w renmen l? N ap mande w pou kapab rele pou di èske si w nan yon relasyon gen mizè ladan l, si w nan legliz la y ap pèsekite w, zanmi bò kote w la ap pèsekite w, èske w ap toujou renmen l? Bonsoir à tout oditè, oditris, zanmi ki branche de partout, bonsoir. Nous avons quelqu'un qui nous appelle maintenant. Bien bonsoir, ou sou Bonheur Gospel Show, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, ou sou Bonheur Gospel Show, ou dans l'air. Nou gen yon zanmi ki rele men ki gen difikilte pou li pale, ou kapab rele ankò si tout fwa ke ou pa ka tande nou byen. Dakò, nou pèdi moun sa. Ooh! Bagay la cho, l cho, l cho, èske w renmen l? Se sè Sandra l ye, Bonheur Gospel Show. Ebyen nou gen yon moun sou liy nan ki rele pou l fè konnen èske l renmen l tout bon, èske l kapab viv avè l. Ou sou Bonheur Gospel Show, bonswa. Bonsoir, Bondye beni nou, se sè Esther. Hey, Bondye beni w, sè Esther, Pastè Esther Théodore, pa vre? Yes. Ah, merci d'être branché, merci aussi d'avoir appelé. Kisa w gen pou nou jodi an, Pastè Esther? Mwen vle di ke lanmou se yon bagay ki sipòte tout. Ou di ke si yon moun ou marye avèk yon moun, epi moun nan li fè yon pitit avèk yon lòt moun pandan ke l marye avèk ou, èske w ap rete avè l? Wi. Mwen vle di ke sa depan de sitiyasyon an. Si mari mwen rekonèt tò l, li fè yon pitit pandan ke l marye avèk mwen, avèk yon lòt dam, li fè m konnen ke cheri m fè yon erè, mwen te mwen te fè yon tan avèk entèl pandan m marye avè w e gon timoun ki soti nan nan relasyon an. Men m pa avèk entèl ankò, mwen mande w eskiz, mwen pa avèk li ankò, an men m fè yon pitit avèk li. Èske m ap rete avèk li? Wi, m ap rete avè l. Paske li rekonèt tò l e li sorry. Men si l ap viv avèk moun nan toujou, m p ap tolere l ladan pou m rete avè l. Men si l rekonèt tò li e m vle pou l pran swen timoun nan, menm jan l pran swen pa m yo, m vle pou l resevwa li tankou pitit li, paske pitit li ke l ye. E depi li vle, depi l mete fi an sou kote pou l kontinye relasyon avèk mwen, m ap rete avè l. Waw, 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 quelle bonne femme! Mwen trè kontan yon si bèl entèvansyon, Pastè Esther, e m kwè ke nan bon sans, nan bon lojik, sa ke w di an, li fè sans, paske si moun nan dakò pou lavwo verite an, e m kwè ke timoun sa li welcome nan fanmi sa. E m kontan sa w di an, m kwè moun k ap tande la, e yo pran nòt, yo pran nòt. E kisa w ta renmen di avèk jèn nan, jenès la k ap tande w la, pastè? Nou gen yon jenès k ap renmen, men ki pa konn renmen vre, yon jenès lè yo jwenn yon moun renmen yo, yo fè moun nan soufri, yon jenès tou, e, kòman m te ka di sa, ki p ap renmen ankò, ki di w lanmou pa egziste. Kisa w ta renmen di a jenès sa k ap tande jodi a? Ok, nan jenès lan, sa m ta renmen di jenès lan, ke premyèman mwen vle di jenès lan se pa fòt yo ki fè yo pa konn kisa lanmou ye, se paske ansyen yo pa konn renmen. Ansyen, espesyalman kretyen yo, yo pa konn renmen. Ansyen yo pa konn sa yo rele lanmou. Yo panse ke si w se kretyen ou renmen pou w fè peche. E nan lanmou pa gen kesyon de, nan maryaj pa gen limit. So ayisyen yo nou pa kenbe men, nou pa di I love you, nou pa kontinye date. Ou konprann? Se yon afè de lapriyè 24, 24, 24 sou 24, revèy sou revèy, revèy sou revèy, soupè espirityèl, abiye de la tèt o pye, kouvri, epi pa gon relasyon vrèman. Èske w sa m vle di w nan? Pa gon lanmou vrèman. So, timoun yo pa ka jwenn pou yo aprann. Fò yo wè ke papa yo ap pote flè pou manman yo, papa yo ap soti avèk manmi. Tande wi mezanmi, tande wi. Love mete, ou chita nan legliz, ou ka kenbe men mari w, ou ka kenbe men madanm ou. Èske w konprann sa m vle di w? Love lan sipoze kontinye, fò love lan ap egzèse 24 sou 24. So lajenès pa wè lanmou an, yo pa konn lanmou an paske yo pa wè l. Paran ayisyen an pa menm di pitit yo I love you. Yo pale a pitit yo, m te fè yon vizyon pou ou. Al legliz, tout bagay se baton, baton, pa gen I love you sweetheart, you beautiful. Èske w konprann sa m vle di w nan? Pa gen yon ti dans nan kay lan. Pa gen yon ti danse nan kay lan. Pa gen yon ti mizik womans nan kay lan. Èske w konprann sa m vle di w nan? Timoun yo pa konnen l. Yo pa konnen li. Si gen fòt, e fòt nou menm granmoun yo, nou pa fè li kounye an, ou ka wè ke si nou pa fè li, yo pa ka aprann li. Si yon pastè pa ka byen viv avèk madanm li, w ap wè ke ministè li, tout moun pa ka fè l. Menm jan avèk kay lan, si manmi avèk papi pa konn lanmou, pitit p ap konn lanmou. So, relasyon kretyèn yo, sa k vin pase, yo pa pale de lanmou, yo pa bay lanmou, yo pa egzèse lanmou. Yo panse ke al travay, peye bil, se epi m marye avèk ou, m fè lonè, epi se lanmou. E li se fo. Yes, se vre Pastè Esther. E mèsi pou entèvansyon, ou fè yon gran entèvansyon la, e nou di w mèsi pou konsèy ke w pote avèk tout moun k ap tande. Nou kwè ke bagay la dwe chanje, ansyen yo, sa ki toujou la yo, ki gen yon legliz lan anba men yo sitou, yon ministè, m panse ke apèl la lanse pou ke yo kapab montre jèn yo kòman pou yo renmen, kòman pou yo jere, ebyen, fi oubyen gason ki nan men yo. Mèsi e Pastè Esther pou entèvansyon an. Bondye beni w. Alezi, e mèsi ankò yon fwa. Bondye beni w. Se ton plezi. Bondye beni w. Dakò, hein, dakò. Wi, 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 n ap raple w ke ou sou Bonheur Gospel Show kote ke nou genyen yon sijè pou jodi a, se èske w renmen l? Èske si l fè w yon mal, si li kite w, telefòn nan ap sone, nou gen yon moun sou liy nan, si moun nan fè w yon mal, èske w ap renmen moun sa a? N ap mande moun sa kapab pale pou nou sou Bonheur Gospel, bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonswa, bonswa. Ya, bonswa. E retire w bò telefòn ou an. Telefòn w ap tande live lan, retire w bò kote l paske li fè yon eko, li vin jwenn nou avèk yon feedback. Wi, alo, bonswa. Wi, wi, bonswa, bonswa. Se ki kote w ap tande nou? Se ki moun ki rele a, silvouplè? Se Katiana. Hi Katiana, Bondye beni w. Kisa w gen pou w di aswè a sou sijè nou? Mwen nan Massachusetts, m ap tande w depi maten m ap swiv show a. Dakò, dakò, dakò. Depi nou kòmanse a, nou te gen yon ti difikilte nan live lan, men nou rekòmanse pou la pli bèl kote ke e sijè nou se èske w renmen l? Èske si w avèk yon moun, li fè yon pitit sou ou la, pa egzanp, l ap ba w manti, èske w ap dakò pou w ret renmen moun sa a? E kòman w jere renmen w? Bon, sa depan. Alò, dèfwa moun nan konn soti deyò l al fè yon pitit. Dèfwa se konn koz jan ke w ap viv avèk mesye a nan kay la. Epi sa konn pèmèt moun nan ale deyò. Epi yon pitit gendwa tonbe. E konsèy ke mwen ta bay, moun ki nan relasyon yo, tankou se pou gade nan tèt ou ki erè w fè, ki jan w viv avèk moun nan, paske dèfwa, ni pou gason, ni pou fi, lè w wè yo ale yon kote, se youn ki konn koz lòt al fè tenten. Ou konprann sa m di w la? Dakò, dakò. So, yep. So, si mari m ta soti deyò l al fè yon pitit, of course m ap pran l paske dèfwa se si fot la gen dwa soti lakay mwen. Paske dèfwa, sitou pou Ayisyen yo, yo gen amou kache lakay yo. Yo p ap janm montre moun nan yo renmen l, tout tan se gen bagay sa yo. So, se pou m ap gade pou m wè kisa k te fè, ki koz mari m te soti, epi m ap ranje pye mwen. Dakò, dakò. Mèsi, mèsi, sister, mèsi paske w te branche. E n ap mande w kontinye branche, kontinye pataje pou nou. N ap mande kontinye rele nan emisyon sa aswè a. Èske w renmen l? Mèsi pou entèvansyon w. Nou kontan pou entèvansyon an. E Bondye beni w. Nou gen lòt moun ki ta renmen rele show sa. Nou p ap ka kenbe liy nan twòp. N ap mande w kontinye rele. Èske w renmen l aswè a? Se sijè nou, sijè di jou. Nou gen pastè nou ki te entèveni. Li te bay kijan pou w renmen yon moun. Ebyen, ou menm nan lanmou pa w la, Èske si moun nan kite w, pa egzanp, ou Etazini avè l, li al Ayiti, li fè yon pitit pou yon lòt moun kèlkonk, l ap fè w soufri, l ap maltrete w, èske w renmen l toujou? Anndan èske w renmen l lan, èske w ap viv avèk moun sa? Èske w renmen l? Kisa sa vle di pou ou? Do you love him? If you have somebody here in America, right? This person goes to Haiti, right? And get somebody else and get that person pregnant. Will you still be with this person or will you leave this person? Will you still be with this person? Nou gen yon moun ki nan lè. Bonswa, bonswa. Ou branche Bonè Gaspo Show, ou rele nan emisyon sa. Kisa w gen pou nou aswè a? Byen bonswa. Wi, bonswa, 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 bonswa. Hi, bonswa. Se ki kote w rele, se ki moun ou ye, kisa w gen pou di nou aswè a sou sijè nou, èske w renmen l? Mwen se Judith. Hi Judith. Ki kote w ap tande show sa aswè a, sè Judith? Pennsylvania. Ah bon, moun Pennsylvania yo, Bondye beni nou. Èske w renmen l nan Pennsylvania? Èske w renmen moun ki bò kote w la? Èske w renmen mari w, madanm ou? Èske w renmen zanmi w? Di nou kisa w pote pou nou aswè a nan 2 minit, si sèvant de Dieu. Men sa mwen panse, si mwen renmen l, alò sa depan. Fò moun nan montre m ke li renmen m pou m renmen moun nan, paske renmen. On ti volume silvouplè, w ap pale trè ba, on ti volume. Renmen pa fèt konsa, fò moun nan montre m ke li renmen m pou mwen renmen l, paske renmen an li menm se reyaksyon li, se pa pawòl nan bouch li ye. Fòk moun nan montre m ke li renmen m, daprè ke jan moun nan viv avèk mwen, epi m kapab di mwen renmen l, men m pa ka renmen moun nan, epi pou moun nan pa renmen m. Sa se vrè, sa se vrè, sa se vrè. Souvan wè moun yo konn fou, yo fè kòmsi yo pa konprann. Nèg la gen dwa tonbe damou pou fanm nan, li konnen trè byen fanm nan pa renmen l, li konnen trè byen fanm nan gen dwa gen lòt moun, se li li renmen oubyen de part, kòman m te ka di sa, de part et d'autre, je peux dire, fi a konn konnen nèg la gen moun epi li di ke li chwazi renmen l. Li di li pa care. Se pa mwen, mwen pa ka renmen moun konsa paske fòk mwen konnen èske moun nan renmen m pou mwen renmen l paske m p ap bay lanmou m konsa paske mwen se yon moun ki trè, si moun hurt mwen sa fè m mal anpil, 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 anpil. So, m p ap renmen konsa. M p ap renmen konsa. M pa kache di w sa, m p ap renmen konsa. Dakò, dakò. Mèsi pou entèvansyon an. Sijè sa w di an trè enteresan. Ou p ap renmen konsa, fò w asire w ke moun sa li renmen w. Mèsi. E nou di w mèsi pou entèvansyon an. Sèlman pou jèn fi yo, avan ke yo renmen yon moun, fò ke yo konnen èske moun nan renmen pa reyaksyon. Se pa pa pawòl non, pa reyaksyon. Paske depi moun nan renmen w, l ap montre w li renmen w, l ap kreye tan pou ou, l ap konnen si w manje, l ap konnen si w dòmi. Dakò. Dakò, mèsi. Nou pa ka kenbe liy lan nèt. Nou tande sa w di an. Tout moun ap tande l. Lè moun nan renmen w, se pou moun nan montre w ke l renmen w. Se yon kesyon de reyaksyon. Mèsi, mèsi. E n ap kite liy lan ouvri pou yon lòt moun kapab reyaji, souple. Dakò, byen mèsi. Èske w renmen l? Nou gen yon lòt moun, nou gen yon lòt moun nan liy nan, nou gen yon lòt moun sou liy nan. Bonswa. Alo, bonswa. Wi, byen bonswa. Se kiyès ou ye, kòman w rele, se kisa w pote pou nou aswè a nan show sa a? Bon, non pa mwen se Sè Fedline, m ap koute nou pou. Ah, sa, genlè sa se premyè dam nan k rele la, wi. Hein? Non, m di sa, se la première dame, madame Pasteur Samuel Marcellus. Depi lè show an kòmanse, m toujou branche sou show a. Ah, sa m gen pou m di, Bon, depi m piti m toujou tande gon pwovèb ki di lanmou sipòte tou. Mwen kwè ke lanmou sipòte tou se nan sans kòmsi moun nan tou malad, ou konprann, w ap sipòte moun nan nan malad, w ap sipòte moun nan nan yon pwoblèm ki kòmsi ke li gon difikilte kont li bò kote li, men m pa ka sipòte yon moun kòmsi ke ki al pran yon moun sou mwen pandan m ansanm avè l. Paske kite m di w, lanmou, lanmou, sa k rele lanmou an, lanmou sipoze yon bagay ki dous, pandan se tan li gen sèl ladan l, li gen amè ladan l tou. Men amè a se yon bagay ke n ap sibi ansanm. Men li pa gen afè ki kòmsi pou al pran yon lòt pitit pote ban mwen. Non! Ou ka al pran yon lòt pitit pote ban mwen. So, ou pa pran pitit la? Men se vle di ou pa ka fè pitit. E menm si m pa ta ka fè pitit, daprè Labib, ou sipoze rete ansanm avèk mwen, priye Bondye, ann si ke nou fè pitit. M p ap padone moun sa. M ka toujou renmen moun sa. Men m p ap padone moun sa. Nan ki sans mwen p ap padone? Tankou m p ap bliye. M ka padone l vrèman vre. Men m p ap bliye. Si m pran moun sa, kwè m si w vle Sandra, lanmou sa li p ap janm menm jan an. Yes, yes, yeah. Li p ap janm menm jan an. Paske gen yon bagay, ou ka padone yon moun kòmsi ke moun nan pran yon moun sou ou, li kouche ansanm avèk yon moun sou ou epi that's it. Epi pa gon pitit ki involve. Men gon timoun, gen yon mak ki rete la. Waw, waw. Gon mak ki rete la ke w ap toujou gade timoun nan. Konnen w pa ka al di mari sa pou l m ap pran w wi men w pa ka nan vi timoun nan. Ke l pa bon. Paske se li k fè timoun nan, l oblije pran timoun nan. Waw, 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 se vre, se vre, nou konprann. Lanmou sipoze kòmsi ke se yon moun ke ou chouchoute, ou dolote, ou tolere moun nan. Bon, se pa nan sans kòmsi pou al pran fi deyò m ap tolere w. Paske si mwen menm si m al pran yon nèg deyò a, m fè yon pitit pou nèg deyò a, nèg la li pa bezwen m pou lavi. Sandra. Li pa bezwen m pou lavi. Bon, m te mèt pa t menm fè pitit, li pa bezwen m. Li pa bezwen m. Ebyen, Sè Fedline, monchè, ou di de gwo pawòl la, nou tande w, e n ap kite liy nan ouvri a lòt moun yo, men, yon grenn bagay ki fè m plèzi ou di la vrèman, si nou menm ki fin al fè l, nèg la p ap resevwa nou, li p ap dakò. L ap mete nou deyò nan kay la. Bon, menm si ta tande ke moun nan bo w sèlman, se yon pwoblèm. Chak jou l ap repete w sa nan kay la. Chak jou l ap di w ke moun nan ou te, ou pa bay ti jan t al bo w. Pa bezwen di w pou ti jan ta met do atè. Ou konprann? Ebyen, ok, mèsi. Fò w vrèman be careful nan sans la. Tout moun ou wè k ap di ke y ap rete ansanm avèk moun nan, y ap rete, wi, y ap rete ak moun nan, men p ap gen bon lanmou ankò. Dakò, mèsi. P ap gen bon lanmou ankò paske l ap viv avèk nèg la avèk yon dout. Menm lè nèg la mande l padon, l ap still viv avèk yon dout. Konsèy m gen pou jèn yo ki deyò a, fè trè atansyon. Kounye a m konnen ke lanmou ki gen kounye a se yon lanmou update. Ou rankontre moun nan nan Facebook, epi moun nan di w menm kanpe nan kònè a, l vini nan kònè a, epi l mennen w lakay ou, epi tout bagay fèt. Epi apre sa moun nan bloke w nan Facebook. Be careful avèk moun w ap rankontre, prefere w rankontre yon moun nan legliz ou, oubyen yon moun ki konnen moun sa epi li fè w fè konesans avèk moun sa, tan w ap plede rankontre moun nan social media. Se pa sa m pa Dakò, dakò, sè Fedline. Rankontre avèk moun social media l pa bon. Dakò, sè Fedline, dakò, sè Fedline, mèsi. Se te madam pastè Samuel Marcellus, yon gran chantè nan Brooklyn, yon gran adoratè ki te rele la. Mèsi pou entèvansyon sa. Se yon bèl entèvansyon. Nou pa ka kenbe l pli long, men monchè sa l ap di yo bon. Nou gen lòt moun sou liy nan. Bonswa. Kisa w ta renmen di sou sijè sa? Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa. Bondye beni w. Se Sister Eveline. Sè Eveline nan kay la. Bondye beni w, Bondye beni w. Yes, mwen nan kay la. N ap salye kèk lòt moun nou wè ki anba live la, nou gen de gran chantè la, Bettenson Constant. Se li menm ki fè spot ou wè w ap tande, ki pale de Bonheur Gaspo. Se Bettenson ki fè spot sa yo. Se yon moun ki ta renmen fè spot, ou kapab kontakte li. Se yon moun ki fè bon travay. Bondye beni w, Maestro Bettenson Constant depi an Ayiti. Wi, Sè Eveline, Bondye beni w. Bondye beni w sister Sandra kòman w ye? Nou trè byen avèk Jezi. Kisa w pote pou nou sou sijè sa a jodi an? Èske si yon moun avè w l al fè yon pitit sou ou, ou renmen moun nan wi, e sa k fè m di èske w renmen l? Si w renmen moun nan èske w dwe tolere tout sa moun nan fè w? Èske si w renmen moun nan, moun nan ka fè w nenpòt sa l vle? Kisa w ta renmen di sou sijè sa a aswè a? Non. Mwen menm, menm si m renmen yon moun, menm si m renmen yon moun tankou de grenn je nan tèt mwen, m pa asepte pou fè nenpòt bagay. Ok. M pa asepte, m pa asepte pou fè nenpòt bagay. Men lanmou di, men lanmou di, lanmou est aveugle, lanmou sipòte tou, lanmou aksepte tou. M pa kwè ladan l, m pa kwè nan sa, m pa kwè ladan l. E sa k fè, lè m avèk yon moun, m make sure ke m fè tout sa m sipoze fè. Pou m pa kite okenn twou vid pou pa al pran lòt moun. Depi w al pran yon lòt moun, w ap fè pitit sèke se bezwen w pa bezwen m ankò. Gon moun ki di konsa, gon moun ki di konsa, sa k fè nèg la al fè yon pitit deyò paske ou pa bay nèg la afeksyon. Wi, e, e. Wi, sa konn fèt la, non, sa konn fèt tou wi, men dèfwa tou moun nan, ou konn fè tout sa w kapab. Edinho Body ki di sa nan live la. Ou konprann sa m di w la? Ou konn fè tout sa ke w kapab, tout sa ou konnen nèg la renmen, tout sa w konnen ou fè, tout sa w kapab ak sa nèg la fè, fè w wè l al fè pitit deyò oubyen l al pran moun nan figi w. Mwen menm depi m fè tout sa m konnen, m konnen m pa an tò, w al fè pitit nan figi m konsa, en en, non. Ou pa bezwen m. Sijè a sansib. Medam yo pa vle tande bagay fè pitit la la, menm nan figi yo. Non, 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 pa gen bagay konsa. Ok, si m mal aji avè w, tankou m pa t byen aji avè w kounya, m pèmèt ou al fè yon lòt pitit, sa se yon pè de manch. Men si m fè tout sa m sipoze fè, si m fè tout sa m sipoze fè, e. Non, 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 m pap dakò. Alò m bon, Dakò. Dakò, l'artiste. Depi w di Evelyne, ha, mwen di w ho. Dakò, l'artiste Evelyne Pierre. E mèsi. Non, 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 non. Mèsi pou. M pap pran sa. Sa m pap pran. Dakò, dakò, sè Evelyne. Mèsi pou entèvansyon w. N ap tann yon lòt moun pou kapab vin reyaji sou sijè sa. Thank you pou entèvansyon ou, sè Evelyne. Mèsi. Bagay ki rele pran lòt moun nan, yo pa dakò l. Wi, nou gen yon moun sou liy nan ankò yon fwa. Byen bonswa. Kòman w ta vle pale nan emisyon sa aswè a? Sou kisa w ta renmen pale de, I mean, kisa w ta renmen di sou sijè ke nou ap debat aswè a? Bonsoir, bonsoir Docteur Sandra. Ah, se Pasteur Eddy Zéphir. Bien bonsoir spécialement à vous ce soir. Toute l'émission est à vous, hein. Merci. Merci. D'accord. Mezanmi, ou konn sa k pase, zen an tèlman cho, se yon boutèy dlo glase m pran la pou m met bò kote m pou fè m frèt, paske cho a, cho a gen cho nan cho l. Cho a cho. Cho a cho. Wi, wi, wi. Ebyen, mwen wè topic ke nou genyen an la, mwen ta renmen di yon mo sou li, nan sa w ap di an. Bon, mwen menm, mwen panse dè ke yon gason gen kouraj, oubyen yon fi gen kouraj pou fè pitit deyò nan yon relasyon ke w genyen, se paske pa gen lanmou. Paske lè w gen lanmou, gen bagay ou pap janm oze fè. Yes. Paske kou w gade alyans nan dwat ou an, epi kou w sonje Bondye, gen bagay ou pa ka fè. Amen, amen, Mwen menm, amen. depi lè mwen te, pardon? Non, non, m di amen, w ap byen pale la. Ok, merci Docteur Sandra. E ke mwen menm, depi lè faktori m te an mach, jistan faktori m fèmen, yon moun konsa, ou fè pitit deyò sou mwen, Bondye di piga w divòse, mwen t ap reziyen m, mwen fè wout mwen, paske m pa t ap ka sipòte w nan kay la. M pa t ap ka sipòte w, paske gen danje nan sa. Yes, yes. Dèke w wè yon fi aksepte vin fè pitit a mari w, fi sa a ka tiye w tou. Yes, wi, wi, wi. Paske l ta vle se li k pou gen alyans lan. E dèke yon gason vin aksepte kouche ak madanm yon moun jistan l ba w yon pitit, li ka tiye mari an tou jis pou l gen fanm nan. Wi. Sèke dèke gen pitit deyò, pa gen lamou ankò la ditou. Amen, amen. Lanmou an te gentan fini. Paske ou pa pataje lamou. Lanmou se pou yon moun li ye. Waw, waw, waw. Epi ankò, bon gen yon lòt bagay ou te di mwen pa fin sonje l. Se sa sèlman m ka di, lanmou pa pataje. Ou pa ka pataje kò w. Dèke ou ka bay ladan se paske lamou an te fini, bon moun sa a menm si l nan kay la avè w, se lapli l ap pare, l pa mari w ankò, l pa madanm ou ankò. That's it. Epi, gen bagay malefik ki egziste ke labib pale de yo, nou konnen l. Moun nan ka menm mete yon pwazon met nan manje w paske m gen sè m, mwen gen sè m, pitit manman m, pitit papa m ki viktim de mari l ki pastè, ki t al fè pitit deyò pandan l nan kay avèk madanm ni. Ebyen sè m nan ap soufri depi lè a pou jiskaprezan. Oh my Sè m God. nan te sot lekòl, l ap manje, se yon fanm de priyè li ye. Avan l manje a, li te priye kont li. Epi se lè l foure kiyè, li wè yon bagay vè anba manje a. Lè l rele sèvant lan, li mande kisa k nan manje ak tou vè la, epi l pran odè l, odè a santi dwòl. Li di, wi, se dam k avèk pastè a yo ki te ban m pwazon an met nan manje w. Ti sè m, sa vle di ke kèlkeswa moun k ap tande la a, m pa rantre nan cho Doktè Sandra pou m di, pou m pase lòd. Dèke mari w gen yon bebe deyò, ou menm oblije fè wout ou, epi mande Bondye pou l ba w piki pou w rete pou kont ou. Amèn, amèn, amèn. Se sa m t ap di Doktè Sandra. Mèsi, mèsi. Waw, sa se yon gwo entèvansyon ke nou aplodi entèvansyon sa, paske lanmou pa pataje. Depi w ale vre, se paske w te gentan pa renmen l ankò. Sa vle di èske w renmen l lan, epi w reponn pou di non m pa renmen l ankò, paske si w renmen moun nan fò w pa ka al pataje kò pou w al fè pitit deyò pou pote vini. E kretyènman palan, li pa bon. Men nou jwenn anpil moun de nos jours. Mèsi Pastè Edith. N ap kite liy nan ouvri pou yon lòt moun kapab monte an. Antretan, m ap kontinye jis fè yon ti pale sou sa ke Pastè Edith sot di an. Imajine toi vrèman si w se kretyen, nou ap milite ansanm. M pa wè rezon pou w kite m pou w al pran yon lòt moun sou mwen la epi pou w vin a yon pitit pote ban mwen. Men, gon bagay tou mezanmi, fò nou pridan. I mean, sa pa pridan non, fò nou watch out pou sa tou. Fò nou kapab panse a sa, dizon, e pa watch out, panse avèk sa. Gen de moun lan, yon fi konn vyole l wi. Gen gason fi konn vyole yo, gen fi gason konn vyole yo. Pa egzanp, ou kapab al priye a moun nan, antre parantèz, epi moun nan, li mete men sou moun sa. Paske nou wè ka sa yo fèt anpil, sitou an Ayiti, gen anpil ti priyè moun nan ale, se konsa ke frè entèl met men sou li, sè entèl met men sou li. Alò n ap di sa, se pa ke n ap avwe e laverite k ap pase anndan legliz, se pa deyò n ap mete sa k ap pase anba tab yo, e pa sa n ap fè la. Men yo konn rive, dans le cas contraire, yon bagay konsa ta rive, mezanmi, kisa n ap fè? Si frè entèl, ou konfye l sè entèl ki se madanm ou, epi ou voye l nan jèn nan, epi se konsa, bon, sè entèl vin a yon pitit, lè w gade pitit pa pou ou. Epi tou, kèt, sijè a tèlman fò, m pa wè sa m te ka di ankò. N ap kite moun yo reyaji. Rele, rele cho a, rele pou nou pale. Nimewo a nan screen nan, rele pou nou pale. Sèlman, medam, si pitit lan gentan fèt, mezanmi, reziye nou, pran pitit lan. Paske timoun nan pral soufri demen si Dye ve. Fò m di nou ke mwen konnen de timoun k ap soufri konsa. Mwen gen yon zanmi m ki te leve, m pa konn si l anba live lan, li kapab la, pa yon manti ke n ap bay. Li leve san manman l. N ap pran moun sa a pou nou kapab, avan nou bay istwa lan. Bondye beni w, Bondye beni w oditè ou dan lè. Hello? Alo, eskize wi m rele ankò. Dakò, dakò. Ok, pase mwen wè yon comment yon moun mete. Ki di ke afè kòmsi se afeksyon fi an pa ba li. Mwen jis bezwen ba yon mosyon tou piti, tou kout. Ok. Si yon fi gen yon moun sou mari li, w ap wè ke fi an l ap still fè manje, pase, lave e l ap still kouche a nèg la. Pandansetan nèg la depi w wè l gon lòt fi deyò, afeksyon l ti nivo, li p ap mennen w al manje ankò nan restoran, li p ap soti avèk ou ankò, menm randman l pa ka bay sou kabann ankò. Se sa m te gen pou m di. Madan Pastè Samuel ap kraze show aswè a wi nan men nou la. Madan Pastè Samuel se vre, e pa afeksyon k ap voye w deyò pou al fè tenten. Fi a konn fè tout sa l ap fè yo byen epi nèg la still ale. N ap salye dèyè potorik gason ki sou live la, nou pa ka skip live lan san nou pa salye moun sa yo. N ap salye Maestro Edlova Neptune ki se yon gran maestro, yon gran chanteur ke m soti avè l depi an Ayiti, m konnen l, m te nan menm gwoup avè l, e maestro m li ye, m t al nan konkou chante nwèl ansanm avè l, Maestro Edlova Neptune, li gen yon bèl show nan Facebook tou, fò nou di w sa, bèl show chak 2 zè, chak 2 zè 3 zè li gen yon bèl show. N ap salye fanmi w, se fanmi w ki sou paj lan la, ki gen yon bèl show sur lanmou, fanmi, lanmou nan fanmi, li pale de tout bagay sa yo, kwè se bèl show ke l fè. E nou salye w fanmi m se fanmi w, good job. E n ap salye osi Nandy Dessources ki te nan live la, m pa konn si li still la. E li menm avèk Rigo yo bay yon bèl leson nan love lan. Samuel Marcellus n ap salye w. Peterson Jean Jacques, nou pa konn si Peterson an koup deja, nou poko konnen. Nou pa konn si, nou pa ka di si Peterson ka pale sijè sa. Peterson pa rele vre. Peterson pa ka rele paske l pa wè sa l pral di paske Peterson poko an koup. Peterson timoun toujou. Peterson fò nou fè ti blag nou. So n ap salye Edinho, sa w di an m pa dakò, e pa afeksyon ki pa genyen, konn gen afeksyon moun nan fè sa l vle. Edlova di konsa anpil fi nan atitid voye gason ale. Mezanmi e pa atitid ki voye moun yo ale non. Genyen ki jwenn bon love, genyen ki jwenn tout afeksyon nèt. Malgre sa, li vin twouve fi an pa bèl nan zye l ankò. Let's say li te renmen w la epi w vin jwenn vrèman vre w lage vye kò, ou lage tete w, kòd tete w nan kay la, w ap mache ti kò a lage, ou pa kenbe kò w. Medam, gade, come on, come on, kenbe kò nou. Lè nou fin fè pitit, ou konprann, mete bòn vant la, bòn vant, mare ti kò nou, kenbe ti kò a, ou konprann. Lè sa, kounye a nèg la ap toujou wè w bèl nan zye l. Fò m di w tou, sa se flirt ke l ye. E mesye legliz yo pa ta sipoze ap fè l. Pandan m ap di sa tou, m p ap lonje le dwa sou mesye legliz yo sèlman. Gen medam yo tou, lè yo wè mari yo kòmanse ti granmoun nan men yo, mari yo kòmanse pa ka bay bon randman, bon, sa w tande a, y al deyò. Menm o nivo de yon renmen, pa egzanp, trè senp, mennaj la te kòmanse renmen avè yo la, byen pwòp, kòmanse ba yo ti kòb yo, e bagay sa yo. Kou mesye an pa gen kòb ankò, l p ap travay, li pa ka bay lajan, bon, e! Medam yo di ti kò l pa bon, n ap jete nou. Sa vle di se yon kesyon de ti kò bon k ap mennen. Pa etone w, medam legliz yo fè sa anpil. Anpil medam legliz rann ke yo kritike medam legliz. Si l renmen a nèg la, nèg la pa ka ba l ti kòb li la, bon l kite. Medam yo pa dakò soufri ankò. Afè sa k rele soufri nan lanmou an, sa pa egziste ankò. Ebyen jodi an nou vin di w, èske w renmen l? Si w renmen l, si l pa gen kòb, fò w toujou renmen l malgre l pa gen kòb. Si l pèdi nan bagay la, jan m te kapab di, rezistans ke l te konn bay la vin diminye, pa egzanp, si l te konn ba w inèdtan e 30 minit li ka ba w, fò w aksepte paske w gentan anndan relasyon an. Si l te konn ba w 20 e 10 minit li ka ba w, reziye w. Si l annik parèt tou se yon minit li ka ba w, reziye w. Ou pa ka kite l pou sa. E si w al kite l pou sa, lè sa w pral, you know, pral kraze fwaye w, timoun pral soufri, tou sa. Gen plizyè rezon ki konn koz relasyon yo ap kraze. Anpil defwa se sèks ke l ye. M ap vin fè ti ekspoze sa a pandan ke w ap rele, mete nimewo a pou nou ankò e DJ nou, operatè nou. Nou konnen ke anpil defwa anndan relasyon yo, gason yo seksyèlman konn pa ka satisfè fi lan. Sa konn fè fi an ale. Ok. Dèfwa lè fi an ale tou, fi a al fon pitit deyò oubyen l al tonbe nan tout tenten, se sa ki konn laplipa dèfwa koz lan. Men madanm nan konn tèlman spirityèl, mesye a tèlman spirityèl, nèg la tèlman spirityèl, li pa ka satisfè madanm ni. E fi an konn tèlman spirityèl tou, li vin pa ka satisfè mari l. De ce fait, dezòd, dega vin fèt anndan fwaye a, vin genyen sa ke nou rele cheating anndan fwaye a. So we end up cheating because the man cannot satisfy the woman, the woman cannot satisfy the man, and we end up going outside. This create a lot of drama, this break up in a relationship. So guys, if you're in a relationship, oh, nou gen yon kelken an liy, nou gen yon oditè ki sou liy nan, n ap pran l. E n ap mande w pou kapab pale, di tout sa w anvi di, show sa se pou ou aswè a. Yes, alo, alo, alo. Byen bonswa. Mwen oblije retounen rele ankò paske tankou pou medam yo ki gen mari yo, tankou si mari a pa ka fè anyen, sa mari a ta down, tankou si te konn fè inèdtan, li pa ka fè inèdtan ankò, li te 30 minit li kapab, li pa ka fè 30 minit la ankò, li vin kapab fè 2 minit, ou kapab siveye mari w nan afè manje paske sa depan de jan mari a ap manje, ou konprann? Si mari a pa manje byen, l ap manke, li p ap fèm, li p ap fèm. So, se pou medam yo chanje manje mari yo. Tankou fwi de mer ki vrèman bon, tankou k ap ede mari a, si mari a pa ta ka ba yo randman. Se, m rele m bay ti konsèy sa a. Ou konprann? Ok, ok, sè Eveline. Fò nou di w sè Eveline se yon enfimyè ke li ye de pwofesyon. Gen anpil bagay ke l konnen sur le plan biyolojik ke l kapab ede vrèman sur yon moun ki pa ka bay randman. Voilà. Men kòm se pa le sujet ke li ye. Non, mwen rantre l jis yon ti parantèz. Men m byen kontan ou vini avèk sa tou. Medam yo tande, ba mari nou bon ti manje pou nou ranfòse ba yo. Ok? Pa nenpòt manje non, pa nenpòt manje. Se pa konnen yo mèt rele mwen epi m ap ba yo, m ap ba yo, m ap ba yo tout konsèy paske m bon pou sa. Ah, w ap fè m ri, Sè Eveline. Sè Eveline ap fè m ri. N ap salye Stenson Pedro Valery, yon gran chanteur ki nan Miami. N ap salye Hermela Labadie, e yon dam ki te fè yon gran bagay pou mwen. M te fè operasyon nan jenou, l te vin wè m lakay mwen Long Island. M pa janm bliye sa. Lè w fè byen pou yon moun, moun nan pa bliye sa. M pa janm bliye. Sèl moun legliz ki te vin wè m nan moman m te fè operasyon an. Sè Emerla Labadie, mèsi anpil pou sa w te fè a. Nandy, rele nan show a. Pa pale sèlman anba live la. Nou rele nan show a pou nou bay ide nou. Gina Bolane, n ap salye sè Gina Bolane ki se yon doktè. Sè Gina, Bondye beni w. Nou gen Gino Bolane tou, ki se frè a sè, tou lè de nan live lan. Bonsoir tout le monde. Si gen moun mwen pa salye, se pa fòt mwen. N ap salye Peterson Grace la Dominique, bon chanteur, bon adorateur. Si gen moun mwen pa salye, pa fòt mwen. Tout bagay yo ap monte nan screen nan. So, you know, m busy nan show a. Pastor Rob, Bondye beni w nan Miami. Li te entèveni semèn dènyè. E Christy Cindy, my cousin. Christy, you there? I didn't see you were there, cousin. Thank you for watching. Please share the live. E n ap di w ke maestro nou Jeff Dachev, bon bagay, li gen yon bon studio, li gen Soprano Studio nan New Jersey k ap bay bon sèvis. Album Peterson Jean Jacques la, li fè pifò pati nan mizik yo. So, bon bagay, good job, maestro Jeff. Nou gen plizyè moun ki branche. Nou pa ka salye tout moun at the same time. So, as I tell you guys, do not break up because your husband or your wife cannot satisfy you. There's a way to do everything. There's a solution for everything. If you're in a relationship where there is, like, or I can say that if you see that things are going down, it's not the same way it used to be, you have to sit down with your husband, tell, "Hey, my husband, you don't satisfy me no more. You used to do more than that, much better than that. So now we have to sit down and see how can we help the situation. How, kisa nou ka pote kòm chanjman nan bagay yo. Nou ka fè ti remèd, nou fè bagay yo chanje." E si ou menm tou gason an, ou wè fi an pa satisfè w jan l te konn satisfè w, pa al chache yon satisfaksyon deyò. Ou marye avè l, ou nan relasyon avè l, pa al fè pitit sou li. Paske depi w al kouche yon lòt fi sou li, ou pral end up ansent lòt fi a, ou pral pote yon pitit nan relasyon an. E èske w renmen l? Se sijè an sa, èske w renmen l? Si w renmen l, ou pa ka kraze kè l. Si w renmen l, ou pa ka brize kè l. N ap tann reyaksyon, kontinye rele bay ide, paske gen anpil moun k ap viv moman sa yo. Mwen konnen yon relasyon, timoun nan vin soufri, timoun ki fèt deyò a vin soufri, kote ke yon gason ki te gen yon fi, li gen bon madanm li, l al fè yon pitit ayè, timoun nan vin ap soufri, timoun nan vin arive demwazèl, li di w li santi dèfwa l ta tiye tèt li paske l ap viv mal, l ap viv san manman l, san papa l, li end up rete avèk yon moun ki ap okipe li, paske papa pa ka mennen l nan mezon an, li pa ka mennen l anndan fwaye a. So, si tout bagay sa yo te prevni, timoun nan ki vin fèt la p ap soufri. Yon timoun ki andeyò yon maryaj, yon timoun ki fèt nan yon sitiyasyon konsa, timoun sa ap fè tout vi l, psychologically, timoun nan ap soufri. E demen si Dye ve, sa pral koz timoun sa ka commit suicide. Li ka suicide tèt li, you know. The result of this can be, you know, can be, li kapab suicide. An bon franse, m kwè se suicide, se sa. Li kapab tonbe sou suicide. Donk, sa vle di fò nou evite pou nou kapab rive nan stad sa, fè timoun nan vin deprime. Anpil timoun nou tande ki tiye tèt li, most of the time, se sa yo ki fè sa. Fanmi nan vin divize, timoun nan ap viv apa, dèfwa l ap pase mizè ka bèlmè a, li pa ka pale, li pa gen lavwa o chapit, li vin pase mizè. Donk, èske w renmen l, se pa al deyò, pa kite sa. E medam yo, sonje m sot di nou tou, ti lajan bon se vre, men si nèg la pa ka ba w kòb ankò, reziye w, ou gentan anndan fwaye a deja. Ou pa ka kite fwaye a paske moun nan pa ka ba w lajan pou w al deyò. Sa sa vle di? Ou te marye avè moun nan, moun nan vin pèdi djòb li. Poutèt sa w pa kite mesye yo, men pou mesye yo la, mwen menm pou nèg yo. Dèfwa anpil fi fè mesye yo pase mizè tou. Anpil fanm fè nèg yo pase mizè, yo mete nèg la deyò anndan kay la. Gen anpil fanm ki trete nèg la mal, paske nèg la pa kapab ba l kòb ankò, li pa ka peye bil nan kay la, li fout nèg la deyò nan fredi. Dispo, ou menm ki, kèlkeswa kote w ye nan lè sa ou p ap fè anyen w lakay ou, n ap envite w pou branche, branche avèk yon moun, w ap toujou jwenn yon sijè k ap fè w plezi, w ap toujou jwenn yon bagay k ap fè w plezi. N ap pran leswen pou nou salye tout entènot yo, nou tout zanmi ki te rann show a posib, zanmi de prè, zanmi de lwen, ou menm ki te kontribye nan pwomosyon, nou di w mèsi. E zanmi tou ki pa t kontribye nan pwomosyon, ou kapab kontinye pataje live lan pou nou sou paj ou. Kontinye ede nou fè live sa ale vers l'avant. Konsa Bondye va beni w. Nou pa vini la pou nou di w ke pou w vin bay Cash App, nou pa vin mande w, men nou vin sèlman fè w pase yon moman beni. E konsa nou kapab diskite sou de sijè ansanm. E nou pral fè w tande yon ti mizik e toutalè, nou gen DJ nou, DJ nou, DJ nou, ti son souple. Nou pral fè yon ti, ba nou nimewo 7 la souple. Nimewo 7 la pou nou fè yon ti danse avèk piblik la e n ap dedye mizik sa avèk sè Violette Royer ki renmen mizik sa anpil. La sè Violette Royer, amuse-toi bien. ke nou, se yon plezi pou ke nou kapab avèk ou nan show sa. Nou t ap pase de moman beni ansanm, de moman kote ke nou t ap pale sur l'amour. E se yon plezi pou m di w mwen renmen w, ou renmen l, nou renmen nou youn ansanm. Zanmi legliz, nou tout, youn renmen lòt. Ou menm ki pa genyen, ou menm ki genyen, nou youn renmen lòt. San mezi, san kondisyon. Lanmou pa gen kondisyon ladan l. Si w gen yon moun ki renmen w, pa mande kondisyon, pa mande fò l gen tèl bagay, fò l gen yon lòt bagay. Renmen pa dwe gen kondisyon. Renmen dwe sipòte, sipòte youn lòt. Lè w sipòte youn lòt, se konsa renmen an ap avanse. Èske w renmen m? Wè, se pou nou ba l glwa nan bon tan, nan move tan. Lè w renmen yon moun tou, renmen l menm jan w renmen Jezi ki de Nazarèt, renmen l menm jan w renmen Bondye, lè w ap lapriyè, renmen moun sa a pou w kapab fè tout sa moun nan mande w pou fè pou li, satisfè konjwen w, satisfè zanmi w. E pou pastè tou, renmen pastè, se tande pastè, fè tout sa pastè mande pou fè pou li. Mizisyen, tout moun, youn lòt, an nou renmen youn lòt. Dans l'amour fraternel, se konsa vi a va gen sans. Nou va mache dans l'union. Nou va mache, ebyen, dans la paix ansanm. P ap gen zigzani, p ap gen diskisyon. N ap renmen, youn ap ka kwè nan lòt. On grenn bagay ke n ap pote pou ou kòm konklizyon. Renmen se fè konfyans. Si w renmen m, fò w fè m konfyans. Si w renmen l, fò w fè l konfyans. E konsa, avèk konfyans, nou va ale vers l'avant. Avèk konfyans, nou va avanse ansanm. E si w fè moun sa konfyans, moun sa va fè w wè bonè. Moun sa va pote bonè pou ou. Li va pote bonè nan relasyon an pou ou. Nou di mèsi a tout moun ki te entèveni, tout moun ki te pote yon ti konsèy. E sila ki pa t gen chans rele tou, ban m gade ki lè l ye la, nou gen, oh, nou fini, nou tèmine, paske dènye mizik ke n ap pase la, n ap sèlman priye ansanm avèk ou. Li fè 7 è 52 bòn minit, ou te sur Bonheur Gospel Show. Mèsi a tout moun ki te pataje show sa, tout moun ki te rele. E nou kwè ke jedi pwochen, n ap satisfè w, w ap pase yon moman, p ap gen coupure, p ap gen rupture, p ap gen interruption, w ap beni. Next week, we're gonna enjoy the show. The live is not gonna be cut off. We're gonna make sure that we have a good Wi-Fi or a good internet service. We're gonna make sure we please you. We're gonna bring you joy in a much more level. We're gonna enjoy the show. It's gonna be a blessing. Please invite someone. Let someone know about the show. If you haven't done that, please do that. Call somebody, tell that person that we have a show every Thursday from 6 to 8. Let someone know. Thank you for watching. Thank you for being there with us. Thank you for being so supportive. It was great to have you today, guys. I'm happy you made the show even better. You made the show sound better. Without you, it wouldn't be possible. Thank you for having been there. Thank you for sharing that great moment with me. Thank you. I love you so much. So let's pray together, guys. Father God, nou di w mèsi pou moman beni sa ke nou sot pase dans ta présence. Kote ke ou te la anndan show sa, ou te rann ke sijè a te debat nan sans li, ou te anndan sijè a, ou te pèmèt de moun te pote, ebyen, de zide, Seyè. Sila ki te rele w va beni yo, beni fwaye yo, beni relasyon yo. Sila yo ki gen pou antre dans le mariage, beni yo, Pè Sen. Rann aske, Seyè, yo genyen la pasyans, yo gen la douceur, la tempérance, yo gen lanmou nan kè yo pou moun ke y avè l la. Èske w renmen l? Ke ribrik sa a, Seyè, pote plis. plis lanmou nan kè moun anndan legliz yo. Fè nou renmen jiskaske, Seyè, lanmou debòde nan kè tout moun pou n ap pote lanmou pou youn lòt, n ap sipòte youn lòt nan lè sa bon, nan lè sa pa bon. Nou beni non w pou Bonheur Gospel Show a tout zanmi ki te monte. Nou beni non w, Seyè, pou chak zanmi k ap sipòte yon bagay ke yon lòt moun nan relasyon an fè l, men l ap sipòte. Nou beni non w pou sa, Pè Sen. Nou di w mèsi pou pastè Nicolas ki te entèveni. Mèsi pou pastè Simon ki te entèveni, Seyè. Nou te gen de gran guest jodi a. Nou di w mèsi e nou beni non w pou tout sila yo, sè Evelyne, tout zanmi an gwo, an tou, tout moun ke nou pa site, Seyè. Nou di w mèsi pou yo. Ke Bondye beni w. Se te yon moman beni. Reste beni. A jeudi prochain. Bondye beni w. Se te sè sèvant ou, Sè Sandra k ap sèvi w, k ap desèvi nan kominote a, ki se yon chantez. Mwen gen yon album ki gen 12 bòn mizik. Se nou la pou nou sèvi kominote nou, pou nou chante la gloire de Dieu e pou nou kapab pote the best of the best to satisfy you. Why not? Bonheur Gospel Show.